ou fè. Lè ou fè yon aksidan, se Michael Yadgarov and Associates, 2171 East 86e Street, Suite 1, corner East 86 et Bay Parkway, nan Brooklyn. Telefòn pou rele l, 718 333 0812. Avoka Michael Yadgarov trete sèlman ka aksidan e injury cases. Sa vle di li se yon ekspè, yon avoka ki pa nan magouy e k ap make sure ou jwenn e fè lajan. 718 333 0812. Pa okipe zòt k ap di yo konnen. Depi w rele li, konsiltasyon gratis. L ap reponn tout kesyon w genyen e di w kisa pou fè. You have any type of accident, car, sidewalk, or at work, any kind of injuries, one lawyer that could get you result. Michael Yadgarov and Associates, 2171 East 86th Street, Suite 1 in Brooklyn, 718 333 0812. You want to get paid? You need to get paid for your suffering. One expert, one lawyer, Michael Yadgarov and Associates, 718 333 0812. Yo fè anpil Ayisyen jwenn satisfaksyon pou doulè yo. Depi w fè aksidan, kenbe nimewo sa nan tèt ou, 718 333 0812. Nan 1727 Nostrand Avenue, between Clarendon and Cortelyou, Football Restaurant et Bakery kanpe an bon 10 pou l bay kominote a bon manje ak bon pen. Football Restaurant gen yon kwizin ki respekte tout nòm yo, paske kwizinyè yo gen 10 dwèt yo. Chak maten, peti dejene, mayi ak fèy, spaghetti, bannann ak fwadi, ragou, pwason gwo sèl. A midi, chicken, turkey, griyo, taso, lalo, diri blan, ble, pitimi, diri kole, diri ak djondjon, sòs pwa kongo, soup, bouyon, poul di ak espesyal labouyi bannann, avwàn chak swa. Pou seksyon bekri a, pen aransò, pen o bè, pen manchèt, biswit sèk, pen tranche, paten feyte ak pate kòde. Gen tout kalite ji natirèl, lam veritab, manyòk, papay, mango, atomik, VG Mix, strawberry, ji pou dayèt, etc. Football Restaurant et Bakery, 1727 Nostrand Avenue, between Clarendon and Cortelyou. Téléphone 347 384 34 88, 718 809 08 64. Ak Football Restaurant et Bakery, se manje bay boul. Goumen, nou goumen, pou kenbe. Ah papa, ane pase se te piyay, bagay yo te fasil nan zafè file kòb taks. Ane sa, bagay yo chanje, misye Trump vini, li chanje bagay yo. Lwa chanje, tèt tout moun cho. Rete tèt frèt ou menm zanmi, se Bondye fè w gen Jacques de JC Multiple Services, 926 Utica Avenue, entre Church et Snyder, nan Brooklyn nan la, pou ede w navige tout nouvo lwa sezon income tax la byen. Jacques se pwofesyonèl kalifye e lisansye ki jwenn otorizasyon nan men Tonton Sam pou l file income tax. Lwa yo chanje ti papa, si w pa file income tax ak JC, ou ka pran nan deblozay. Konesans se richès. Blòk konesans lan nan zafè income tax se JC Multiple Services. Imigrasyon se Jacques. JC Multiple Services, 926 Utica Avenue. Se pa djòlè non, li lè li tan pou vin pran sèvis nan men yon moun ou konnen ki serye andedan kominote a. Electronic filing, rapid refund, advance loan sou taks ou, tax ID, ou bezwen korije taks ou, taks ti biznis, gwo biznis, taks etidyan, se JC. Ou ka jwenn li tout ane a, li ka fè w jwenn tout dediksyon san kè sote. Avèk JC, pa gen wout pa bwa, ou mèt konte sou li pou zafè income tax ou, imigrasyon, transfè lajan, achte tikè davyon. 926 Utica Avenue, 718 469 1566 ou 347 576 69 57. Kenn li ye tonton, pa gen kwèdèk, se la plezi a ye. Ayiti gen de senatè. New York City, se yon sèl la, le sénateur de la ville, Tony Sénat. Sur Comédie FM 90.5, Tony Sénat vous invite à débuter le week-end avec lui. Bagay sou bagay, lòbèy sou lòbèy. Ti gason, retire kò w nan sa w ye la. Senatè a rive, la musique en garde à vous. Music, music. mizik, music. Ou renmen mizik, le sénateur de la ville, Tony Sena, vous invite à danser sur les ondes de Comédie FM 90.5. Lè w ap tande le sénateur de la ville, gen bagay! Mizik, music, music! Enfòmasyon, entèvyou, timoun kou granmoun, ou oblije tande wi, e w oblije danse. Se senatè a yo di w wi, Tony Sena, l'unique sénateur de la ville. Epi, se li k di l wi, vin bat li si w kapab! Li fè egzakteman 20 minit aprè 1 è, se yon plezi pou nou avèk nou sou Komedi FM, piske jodi a se dimanch, se yon randevou 1 è 3 è, kote ke nou prezante ou, nou pote pou ou emisyon sa, cho sa, ki se Komedi sou konpa. Anpil moun toujou ap plenyen de reta yo, men nou oblije, piske se pa fòt nou, men gen anpil preparasyon ki pou fèt pou avan ke emisyon sa monte dan lè. E nou oblije fè yo. E pa fatige nou, 20 minit de reta sa, n ap toujou rekipere li, piske travay nou vin pou n fè nan 2 zèdtan an, n ap toujou fè yon rezime de tout sa ke nou genyen pou n fè, pou nou pote l pou ou nan 2 zèdtan. Nou salye tout moun alawonnbadè, kèlkeswa kote ou pa branche, e kèlkeswa sou rezo ke ou ye, n ap salye w. Nou salye anpil zanmi ki branche sou 90.5 lan, e la manman de toutes les radios, Radio Comédie FM. Nou salye tout moun ki sou nèt lan, www.radiocomediefm1.com. Nou salye w, nou salye tout moun ki sou TuneIn Radio Comédie. Anpil zanmi ki pèmèt ke stasyon sa, Komedi FM, emisyon sa rive lwen, e ki lòt stasyon ki releye nou, nou di yo mèsi. Radio Gold Stars an Spring Valley, n ap fè big up avèk PDG Sergo Pirate, mèsi a Sergo Pirate. Radio Easy FM, Upstate New York, Eddy Champagne, mèsi. E Radio Télé Faye lan Lakou Sodo, mèsi a madam Rose Coty. Radio Fusion Star a Saint-Marc, Radio Mondiale West Palm Beach, Radio Delta Long Island. E nou salye tout moun sa yo, gen anpil lòt fason tou, anpil moun branche. E sitou sou Facebook la, gen anpil zanmi ki deja avèk nou sou Facebook lan, n ap mande yo pou yo pataje live lan. Piske Pènaz la, misye de retour e nou pral pale avèk Pènaz. Pènaz pote anpil, anpil enfòmasyon pou nou. Kòman antèman Ernst Jean Joseph lan te ye. Anpil nan nou ki te gen chans wè li live sou YouTube, men Pè Naz te la avèk delegasyon ki te desann ann Ayiti. Kòman yo te resevwa yo? Premye minis lan, minis kilti lan. Pè Naz vini avèk tout enfòmasyon yo pou nou. Nou pral pale avèk Pè Naz. Jis avan nou kòmanse, n ap di mèsi a ekip Rendez-vous du Dimanche lan. Gary Dorléan, Fils-Aimé, Mèt Saint-Just. Mesye sa yo ki la, ki toujou kenbe yon odyans pou nou, ki koz lè nou monte, nou pa genyen twò gran choz a fè. Regrete memwa Hervé Coty ki toujou ap veye, sipèvize emisyon sa. Pè Naz, n ap salye w, se yon plezi pou n avè w sou Komedi FM. Kòman nèg ye? Tony, m kontan. M anfòm, gade. E m salye w, m salye tout zanmi m yo. Dimanch pase nou pa t la, nou te lakay. Nou pa t Pòtoprens non, nou te dans le nord. Ankò Tony, mwen salye w ankò, e m salye Aubry, m salye tout staff radyo a. M salye Claudy Bonbay ki la, Renel, ou konprann, e Ti Keso, Pastè Laurent, tout nèg yo, Claudy bon bagay ankò, Maloli, tout mesye yo, Lele, ki te mawon m pa t janm m pa wè li. Lele bon bagay pa fè sa ankò non, apòt la, tout nèg yo m salye yo, e Aubry. E m retounen lakay mwen pou nou fè toujou kenbe emisyon an paske m wè w toujou kenbe oditwa yo serye. Nou gen anpil bèl ti nouvèl, nou pa gen, nou gen de twa ti bagay ki tris tou, ou konprann. Fò nou toujou pale de li. E lakay sa, sa trè di. Èske w konprann? Men, mwen menm, ou konnen. E sa n te konn fè, gen anpil moun ki toujou respekte nou. E yo te resevwa nou byen kòm yon VIP. Èske w konprann? Ke tan dòt federasyon, ke tan dòt dirijan pa t janm fè pou nou. Bon, m p ap pran pou moun, m pa nan politik, m ap di w sa ki bon. An deyò de politik nan peyi Dayiti. Ankò n salye tout zanmi ki sou Facebook la, ankò fò n di w tou, Raf, misye mouri. E Raf Glemo. Raf Glemo, wi. M swete tout zanmi yo, koyekipye m, frè m, paske se koyekipye m tou. Lè m vin New York, misye se yon nèg ki te anbrase m tou. E mwen di fanmi an mes condoléances. Ou konprann? Domaj ke m pa t la, men m la kounye a. Kèlkeswa sa k ap fèt la, mwen m se yon nèg ki open pou tout moun. E nou va pale de Guy Sainvil, nou va pale de Philippe Vob, de Mario, de tout moun. Ankò Tony, nou pral di moun yo, ba nou ti love. Konprann tout zanmi m, Fito Fleury. Se sa Pè Naz. Mèsi Pè Naz de retour e nou voye senpati nou a la famille Glemo. E Pè Naz Ralph Glemo ki tonbe. Misye se yon jèn ki grandi nan kominote pa bò isi. E nou fè anpil eksperyans avèk li. Se te yon zanmi. Nou monte desann, nou jwe anpil foutbòl, nou fè anpil aktyalite, anpil fèt, nou fete. E misye gen lontan ke l ap soufri, li te malad. Misye te gen yon maladi. Yeah. E misye, maladi k ap fè, k ap wonje lemond lan. K ap fè ravaj. K ap fè ravaj te atake mesye a e jiskaske l pote l ale. E kòdoleyans avèk fanmi an, zanmi, tout ekip moun ki te pre misye. E nou di yo kouraj, kenbe la. Se sa. Kenbe la. Paske nèg Ketòn yo ap fè yon gwo bagay pou misye. Ou konnen la gentan rive sou mwen. Wi, n ap genyen pou n avize piblik lan de tout bagay. E fanmi an pran sa an men. Yo pran responsablite yo pou yo pran sa an men, pou yo fè yon bagay prive pou li. Wè, men nou menm. Men nou menm, nou gen yon bagay n ap, mesye Ketòn yo ap travay sou sa. E fanmi an tou, yo te avize nou tou ke e aprè yo gen yon mès ke y ap fè, epi lè sa e nou tout ap ka la, n ap tout ap ka patisipe. Ebyen sa ki bon, nous sommes des frères. Menm lè ke se an Ayiti, nou tout se sou teren nou te byen. Nou toujou rete kon amitye. So sa fè ke nèg sa yo ap pran desi, y ap pran des angajman pou yo fè pou misye. Menm jan jounen jodi a nenpòt nan nou pa ta la, men nou konnen kanmenm. N ap toujou ranmase jan de sitiyasyon sa yo. Fratènite an. Yeah, fratènite a. Se sa. E m salye Gwo Moso. Ou konnen frè m yè swa l vin pran m vè minwi, 1è di maten. Ou konprann avyon te rantre ta. Rantre ta. Men nou te byen vwayaje, ou konprann. Gras a Dye. Se sa Pè Naz, e n ap di kòdoleyans tou avèk Claude, zanmi nou, piske misye pèdi manman ni. Oh, Claude sa t konn sou teren an? Oh, Claude. Claude pèdi manman ni. Mè kòdoleyans Claude. E se t yon gwo kou. Yeah, manman misye. An Ayiti? Manman misye mouri Okap. Okap, ok. E misye gentan desann Okap. E manman an mouri a laj de 97 ans. Ouf, se yon blessing. Se yon blessing, men fanmi an te vle pou l te ba yo kèk jou toujou. Ok. So, kòdoleyans avèk tout fanmi an. E nou di zanmi nou, sa se pa nou, Claude. Kouraj, kenbe la. Wi. E nou swete wè Claude lè Claude retounen tou. Yeah. Mè kòdoleyans, ok brother. Pè Naz, an nou antre dirèk danble avèk e pwogramasyon emisyon sa a. Nou gen anpil anpil bagay ke nou pral pale. M konnen w gen bagay. Anpil enfòmasyon, nou pral pale de T-Vice k ap fè la une, mizisyen ap kite T-Vice. T-Vice pèdi batè, li pèdi tanbourinè, e gen Kenny Way ki pèdi gitaris li, Saj. Saj kite, misye al nan Roody Roodboy, nou pral pale de sa. Nou pral pale de Zafèm, piske nou gen tout dènye enfòmasyon Zafèm yo. Nou pral pale de Zafèm, nou pral pale de ekip de Shabba. E n ap pral pale de tout et de rien, sa ki te genyen yè swa lan Pòtoprens, e sware Mass Konpa Gracia Delva. Nou pral pale de sa. Nou pral pale tou de vandredi swa, Kreyòl la, Roody e Rutshelle Guillaume ki te pèfòme tou. Nou pral antre lan tout detay. Non pa m se Tony Sena, nou avèk Gubel Cadet, Pè Naz, Ti Nazè ki avèk nou la. Se Komedi FM. Alo Dadou, men sa tou. Atansyon, chante! David Laconde, Boss Konpa. Le Magnum Band, vèsyon Fò Chache. Vokal Nester Zero, konpozisyon David Lacambe et Nester Zero. Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou. This is Magnum Band. Magnum Band, la seule différence. Always. Je dis. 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 Sa k gen la? Magnum Band. Molo, molo. Ti mesye chante, ti medam chante. Jan chèche, jan twouve. Jan twouve. Oh, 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 yeah, yeah. Jan chèche, jan chèche. non menm la sèl diferans. Isi komedi sou konpa. Vwala, se te le Magnum Band, se konsa nou kòmanse. Mizik sa se Fò Chache ki grave sou dènye albòm Magnum nan. E sa ka la ka wè. E se vèsyon nimewo 5 la nou t ap tande la. Se yon konpozisyon de David Lacombe e Nestor Azero. E nou kapab wè, malgre ke se David Lacombe ki ekri mizik sa, nou wè aranjman an rete Magnum Band. Avèk vokal Nestor Azero, depi l sonnen, li sonnen Magnum Band. Se sa k fè ke nou toujou ap di ke, e nou fè remak la nan dènye mizik ekip lan ki sòti, ki se Bengo, kote ke e mizik la, anpil moun ap konpare l avèk yon mizik Harmonik, piske li gen koulè Harmonik vrèman ladan l. E gen anpil moun tou, n ap tande anpil analiz dè konfrè medya e k ap pale de mizik lan, epi ki di ke se paske Ti Reji, Senders, ekri mizik lan, se toutafè nòmal pou l sanble avèk Harmonik. Sa pa gen rapò, sa pa gen rapò. E nenpòt moun, nenpòt mizisyen yon lòt djaz gen dwa yon ekri yon mizik pou yon lòt djaz. Men diferans lan se lan aranjman an li. Se aranjman an ki pou bay mizik la direksyon. Aranjman mizikal la. Donk, nou wè konpozisyon David Lacombe, ok, se pa Dadou Pasquet ki konpoze l, ni se pa Tico, men se David Lacombe avèk Nestor Azero, men aranjman an rete Magnum Band, ou wè se Magnum Band k ap jwe la. Bravo, se diferans sa ke nou te vle fè pou piblik lan, ki fè ke nou pote mizik sa, pote koreksyon sa pou yo. E biznis mizik lan ap avanse, nou kapab wè majorite djaz yo fin fè live yo kounye a. E anpil desepsyon tou nan zafè live yo, piske anpil pwoblèm teknik. Ok, nan fen an ba yo gate. Pwoblèm entènèt. E gen djaz tou ki chankre kale lan pay-per-view. Pay-per-view a gen pwoblèm pa l toujou, paske se fò w lage l live. Ou konprann? Fò w lage l deyò, lage deyò a toujou gen pwoblèm. Malgre tou, se majorite se pre-recording ke yo ye. E pou yo lage yo deyò, pou yo pote yo jou ke yo te anonse l la, se toujou yon pwoblèm. Donk, anpil djaz pè, kounye a mesye yo rekile. E, bon, chans pou yo tou, majorite te gentan jwe deja. That's it. E genyen ki jwe plizyè fwa tou. Genyen ki jwe de twa fwa. Genyen makèt ann Ayiti a ki open. Ah, bah, ouais, si yon djaz kounye a si w entèlijan, se desann ann Ayiti. E paske. Jan sitiyasyon yo mèt pou tèt ou. Jan m wè Mass Konpa ap vale teren la, Mass Konpa okipe teren an pou li, li menm ansanm avèk Kreyòl la. Epi medam yo ap jwe seryezman tou, Rutshelle Guillaume, Darline Desca. Donk, se byen, se byen. On djaz ki lan dyaspora a, se panse a ann Ayiti. E Tony, yon ti presizyon. M te Okap wikenn nan, wikenn pase. Monchè ekip, nèg yo kraze Okap. M t ap gade yo lan festival la. Wi. E afè bal nan peyi Dayiti, pa gen ankenn pwoblèm brother. An deyò de tout pwoblèm m redone ankò, eskize m pou ti mosyon an. Fèt yo Anpil moun. Full. Anpil moun soti Sikale. Èske w konprann? Y al nan fèt. Vandredi pase te gen Kreyòl la avèk ekip. Yeah, Rutshelle Guillaume. Ou konprann, lan El Rancho a. Tony, se yon bagay enposib. Yeah. Bon, mwen m pa t ale, ou konprann? M t ap gade yo. Wi, men Tony, se bagay tèt chaje, man. Ou konprann? Moun yo fete. Yo te swaf sa. Yo te swaf sa, èske w konprann? Moun yo te swaf sa. E se yon peyi ki m di w, Tony, lè w al ladan l, si w pote mas la, w ap fè, depi w fè l, pou gen moun ki ap sispèk ou. Antit ke w rantre lan yon biwo, oswa w ap pran avyon, ou ka met mas la. Men, se pou peyi a, se Bondye, se blessing sa l bay peyi Dayiti. Se sa. M pa di pa gen maladi a non. Nan tout kote m pase lan vil pwovens e lan kapital la, Tony, jan nou menm n ap soufri la a. Monchè, jiskaprezan, si te gen maladi a vrèman, tout Ayiti t ap peri. A nou tout, bon, pa Ayiti sèlman non. Pou jan m ap gade jan pèp la an foul ap pran lari la a, ap amize yo, ap fete, monchè, man, nou di Bondye mèsi, man. Bondye mèsi. Se yon blès. Se yon blès, se yon blès, se yon blès. Lè w lakay ou, jwenn yon bon solèy, e pa di sa k ap pwoteje w non. Men, li minim. Se sa. Ou konprann, men premye vag la te fè yon enpak. Men yo te gentan pran prevansyon anpil, yo te gentan prepare. Ou konnen nou gen bonte. E menm jan ke m Dayiti la, Tony, nou chak bwè ti te. Kenbe yo cho. Kenbe yo cho, ou konprann? Aktivite pèsonèl yo, tout regle. Se sa, ou konprann? Se sa, Pènaz, an nou kontinye. Dezyèm seleksyon nou, nou pral jwe mizik, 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 mizik ki gen lontan ki pa monte plato, men se te yon gwo bout tonton Ben. Mizik, mizik, paske lè w ap pale de Keke Belizaire, w ap pale de Fabrice Rouzier, Le défunt, mesye sa yo, Eric Charles, you know. Ou konn Roro se mizisyen mizik, mizik tou? Wi, batè mizik, mizik. Paske depi w nan jwe nan djaz la, se yon gwo mizisyen w ye. Non, non, gwo bout tonton djaz. Gwo bout tonton djaz. Monchè, gen youn nan mizik ke mizik mizik fè, se yon mizik ke m renmen anpil. E kite nou jwe l pou moun yo, piske nou klase l an dezyèm. Tony, anvan jwe mizik yo, live la poko fini non. Paske le mwa de septanm, oswa novanm. Wi, gen djaz ki pral jwe toujou, wi. Le Frè Dejan. Wi, Frè Dejan le 26. Wi. Yeah, non, gen djaz k ap jwe toujou. Paske Frè Dejan poko jwe. E gen djaz k ap jwe. Men gen anpil tou ki pè retounen. On djaz tankou Nu Look, Nu Look di pa mete l nan bagay konsa. Zagi m salye w pitit gason, e Blòdò retounen back, si Wesner Charles. Se sa. Ann avanse. On ti love, on ti kè, on ti love, on ti kè. Alex Machann Kay. Woy. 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 Peterson Valère. Oh, brother pa m, mèsi, di m ap ba w. Harry Guiran. Alex Machann Kay. New York Kreyòl li ye, tonton. Chak samdi, 6 è, 8 è, Peterson Valère Show. Radio New York Kreyòl. Yep. Salut, Pagé. Konpa, konpa, konpa. Redmax Sowe, Koloko. Adler Metellus. Robinson Boogie, Robinson Ritimas, Ritimas, ou pa ka la non. Chalè. Ban nou love, ban nou love, ban nou ti love, ban nou ti love. Oditwa m yo. Sègo Belizè. Papi Ben. Sister, bon lanbi. Konpa. Alo Vlad, m tounen wi, m anba live la Pòtoprens m ba wè w. Sa se te Mepri. Mizik mizik, Fabrice Rouzier, Keke Belizaire, Emmanuel Oba, nou t ap tande vokal sa. Se yon vokal nou miss lan HMI lan. Emmanuel Oba, sa se afè pa nou, afè pa nou, ke nou gen lontan nou pa genyen vwa sa nan HMI la. Yon bèl match-up ou l te. Yon bèl pasaj ki fèt lan biznis mizik lan. E match-up sa, regrete memwa Eric Charles avèk Emmanuel Oba, Manno. E ki te bèl a sèt epòk, se te yon bèl, bèl, bèl mizik, mizik. E mesye yo te kouvri, kouvri anpil, anpil kote nan peyi a. A sèt epòk, mesye yo t ap mache seryezman. E mesye yo toujou kenbe mizik, mizik, yo fè yon sware pa ane, e yo regwoupe yo, yo selebre anivèsè yo, dèfwa yo fè yon sware tou nan mwa de desanm, ki trè byen, ki trè byen, piske nou konnen Keke Belizaire, Fabrice Rouzier, mesye sa yo, yo okipe, yo gen lòt bagay ke y ap jere. Yo vin rive yon moman yo pa t ka kenbe djaz la vrèman. Wè, paske yo gen biznis pèsonèl pa yo. Yo gen biznis pèsonèl yo, epi vin gen tranzisyon ki te fèt, plizyè lòt bagay emèje. E yo te jije nesesè, pito ke yo toujou travay anndan mizik lan, paske e Fabrice Rouzier, misye, Maestro Fabrice Rouzier, misye pwodui anpil moun. Si nou wè Rutshelle Guillaume ap fè siksè la, se gras avèk e Maestro Fabrice Rouzier ki ekri pou Rutshelle, ki pran Rutshelle, ki mete Rutshelle lan map lan la. Pete plafon. Yeah, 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 yeah. E misye kontinye ap travay avèk plizyè lòt jèn atis. E anndan biznis lan, anndan biznis lan. Nou di nèg mesye sa yo mèsi e gras a Dye Bondye te ba nou yo. E pou yo travay, e pou yo travay. Gen anpil zanmi la ki branche avèk nou la pènaz sou nèt lan. N ap salye e Alix Chéry e machann kay la. Ah, bon bagay nèt. Ki toujou avèk nou. Jòj Guy Dieunysy ki toujou branche, patizan pa nou. Nou salye Neola Rosemé, nou salye w, nou salye Rosely Lily e ki avèk nou. Serge Saint Pierre ki branche avèk nou. Harry Guirand avèk nou, Harry Féquière avèk nou tou, genyen Myriam Alexandre ki toujou la, toujou, toujou, toujou branche avèk nou. Anpil zanmi, anpil fanmi k ap monte, mezanmi, share live lan, share live la pou nou, piske nou ta renmen plis moun toujou branche, e nou genyen Peterson Valère ki avèk nou. Nou salye Guy, nou salye e Bozol, te nou pran apèl sa a, Pènaz. Komedi FM, n ap salye w. Bonswa. Senatè, bonswa. Papi Ben, nou salye w, kòman w ye? Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Bienvenue, Penaz. Thank you, Papi Ben. Penaz, on liv yo rele, on liv yo rele la puissance de la prière. Se li nou te kenbe pou ou pandan semèn nan lòt bò a. Mèsi. N ap lapriyè pou ou, pou Bondye mennen w ale jan w te ale a. Pou mennen w tounen pi byen pase jan w te ale a. Mèsi. Nan yon liv nou t ap li, yo rele La puissance de la prière. Lè w kwè nan Bondye, kankou moun kankou w. Enben, monchè, non sèlman nou kontan wè w, men mwen menm avèk Ralph Mthil, oblije mete zam sou nou, nou pran lari a. Ralph Mthil, salye w. Wi a. Brooklyn pou mwen, Ralph Mthil pran Queen ak Manhattan lè nou tande sa k ap pase. Lè nou tande se nan palè a ou rete kounye a nan Pòtoprens. M pa t fè wout sa. Mete zam sou nou, nou sot nan lari a. Nou rantre nan otomobil ki gen dirè nwa. Pou n al eksplike moun yo rezon ak miti, rezon, vizyon ki mennen w al ann Ayiti. W al fè lantèman, w al ede lòt yo avèk gran vizyon ke w gen nan tèt ou ki mennen w al ann Ayiti. wè w nan palè, menm si yo te wè w avèk premye minis ou ak senatè, tou sa se pawòl anpil. Nou esplike moun yo, nou di yo ki moun ou ye, ki moun w ap toujou ye, e p ap gen lòt kankou w ankò sou tè a. Travay ke w t al fè a, pa gen anpil moun ki kapab fè l. Yo pale sèlman, men yo pa gen aksyon. Moun ki gen aksyon yo pa anpil sou tè ankò kankou w. Donk se sa k fè Ralph Mitchell pran bò, mwen pran bò. Pou nou fè lemonn antye konnen ki moun ou ye. Pou nou fè konnen ke Bondye pa kreye moun kankou w yo ankò sou tè a. Non! Bondye fache kounye a, twòp move bagay, twòp mechan. Bon moun tankou w yo Bondye pa kreye yo ankò. Nou kontan wè w. Nou renmen w. Nou pale pou ou. E n ap toujou renmen w. E n ap mande Bondye pou l kite w 100 tan sou tè a. Avèk Tony, mwen menm ak tout lòt ki renmen w yo. Lapè Bondye avè w. Mèsi Papi Ben. Thank you very much. Mèsi anpil Papi Ben. Sa se papa nou ki toujou ap priye pou nou, ki toujou ap voye zye e sou nou. E papa nou, papa nou, papa nan chak grenn nan nou nan Komedi FM. Se sa. Mèsi ankò Papi Ben. Nou salye Esaïe Jean Baptiste ki avèk nou, Eso. E Jean Claude Apollon, frè nou ki avèk nou tou anba live lan. Nou salye Madam Gladys Michel, sister mwen ki avèk nou. Yves Clairvaux ki branche avèk nou. Rony Michaud avèk pa nou ki toujou branche. Nou salye la grande famille Komedi FM. E nou salye Claude, nou salye Ronald Antoine, Ronald Zenglen a tout madanm ni ki branche. E nou salye E bòdè nou look non, kòman rele ankò a? La famille, e la famille Georges, Hamilton Georges, madam Claudine Georges ki branche. Nou salye la famille Berrouet, Donald Berrouet depi Montréal, Canada. Wè, nou gen anpil zanmi Montréal wi la. Emmanuel e pitit gason ni, madam Carline Jean Berrouet ki branche avèk nou. E n ap salye tout moun Montréal, nou salye la famille Dorson ki branche. E gen yon moun ki Montréal tou e ki bezwen pran yon ti dejene lè maten, bon mayi, bon ze a bannann, ragou, sa ki rele w fwadi. Se pase lan Le Jardin. Le Jardin de Liline. Ah, pènaz! Le Jardin de Liline. Non, men lè yo ba nou ti chans fwontyè a ouvè. Yeah. E pou ale lò Montréal pou al pase manje. E pou al manje lan Le Jardin. Yo di make sure ke ou di R la wi. R la. Le Jardin. Le Jardin. Salut Sheila Larose, ban nou ti love Sheila. E ti Mako Danje, e Zidor. Yeah, se Le Jardin. Le Jardin. De Liline. E li lan 3507 Moncelet. Moncelet nan Montréal Nord. Ok, se sa. Salye tout zanmi Montréal yo. Anpil love. Anpil love. Sipòte restoran sa, wè, bon bagay. E nou pral fè yon ti pale avèk Peterson Valère. E Peter ki pral rele nou la touswit aprè. Nou pral jwe yon twazyèm seleksyon. Epi nou pral fè yon ti pale avèk Peterson Valère ki li menm ki fè yon chanjman tou lan karyè li. Dakò, E kote ke li sòti yon kote, l ale yon lòt kote. E l ale yon lòt kote ankò. L ale yon lòt kote. Kwè Gassman ki di, Tchang di, ou sot la a, ou al la, ou fou! Epi ou tounen la ankò. Peterson. Nou pral fè yon ti pale avèk Peter jiskaske, jiskaprè ke nou fin jwe, piske nou gon Scorpio la ki pral monte. Anvan ke ou jwe Scorpio a, eskize, e nou salye Fader Ronix Sama, e nou salye Mèt Powès, e nou salye Marc Ditou, e tout mesye yo, Franfrico. Konprann, e m salye salitasyon pou nèg sa yo. Father, one love. Se sa Pènaz, epi nou pral fè yon ti pale avèk Boogie tou. Boogie gen yon mesaj tou pou li e Restoran kache. Pase avèk kominote a. Mizik sa ki se, e mizik sa si se Scorpio Universel, nou pap kraze, nou pap 6. E se avèk Gracia Jean Philippe Tikit, regrete memwa. E se te youn nan pwen fò. Menm lè w di Gracia, fò w pa di ti. Non, fò w bay Tikit la. Paske anpil moun, se Tikit la ke yo konnen. Se non vedèt la. E se te pwen fò misye. E paske misye se te yon chantè animatè. Yon moun k ape fawouche moun sou stage, k ape mete vokal, k ap ponpe. E a sèt epòk, djaz sa yo te pwodui non sèlman pou yo jwe bal, yo te pwodui pou lè y ap jwe festival, pou lè y ap jwe an plen è. Ti kèmès yo. E kèmès yo tou, se te yon mini festival ke yo te ye. Se sa. Se te yon defile de mòd, ti medam yo byen defile, y ap vini trè jèn. Epi gon kote nan kèmès la, fò w jwe de mizik pike devan ki pou chofe yo. Sa e lòt jèn yo wi. Yeah, ki pou chofe yo. Donk, e. Sa se twazyèm seleksyon nou nan pwogramasyon an jodi a. Scorpio Universel. Ou tande tèt la? Wè. Ou tande travay Robert? Lè lapli fin tonbe, solèy toujou leve. Tande yon vokal. Claude Bray, kenbe sa. Djaz la pap kraze vre. Pa fè fanatik Ti Pye fè bagay la non Tony. Nèg yo ap fache si w pa ba yo ti Ti Express. Chofe. N ap salye Jeanne Florival. Pierre Richard Aubon. Lontan, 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 blòdè m. Oh. Gwo pon. Bon jwe. Gwo bout tonton jwè foutbòl. Zafè pa m. Pa fè sa konsa. Wi. Gwo pon men papa wi. Jean Claude Apollon kontan. E prete m prete l wi frè m, m pa pran l non. Woy! Salye Obi Bag depi Miami. Pierre Richard Aubon, ban nou boul, ban nou boul, ban nou boul. Mete boul anba live la. Mario Devolcy. Robinson kache. Gary kache. Zigizag zagalo, zigizag zagalo, Jules Désir, Design. Yaya, konpa. Gary Dorléan, aye Jazou. Men pa w madichon, men pa w. Rodriguez. Lodi bon bagay. Gary Dorléan. Mèt Saint-Just. Ou kwè Ezayi sonje epòk sa a? Kasamann. Bon bagay. Salut Jean-Michel. Zacharie Larèche. Rico Saint-Just, Majistra Rico. N ap salye moun Spring Valley yo. Big up! Eddy Champagne. Un petit garçon. Yeah. Zanmi ki nan lakou Pòtoprens yo, ki nan peyi Dayiti, kèlkeswa kote ou ye a, branche nou. Ba n ti love anba live la. Se sa. Nou te mèt Chili, nou te mèt Boston, Gary Meone, Titi Ducos. nan, sa k fè w prese konsa? Nou mize nan wout, nou pot bon nouvèl, oh. Konnen twò prese pa janm fè jou louvri. Lafimen monte, mezanmi, tanperati a chanje, tout moun sou konpa. Miola Roseme, ou sou konpa. Fò nou fouye twòp, wi. Monte. Gary Lorient kontan. Epòk li. Men wi. Se epòk nou. Maxou Barbershop. Michel Barbershop. Bon sève. Tchouko the best. Moso zanmi m. One love, mèsi brother pa m. Joe Becadet. Kakòn. Ti Kit pral dedouble la. Men wi. Msye pral dedouble la. Peterson Valère, men elèv ou a wi. Ou lage m nan men bon pwofesè. Tony Sena. Ou wè la, kò w ap fè chè de poul. Men wi. On ti kout pik wi sa ye. Lè sa vin, nou ni way. Ah, bagay la gate la. Pa gen leve men non la. Non. Se wè tout moun ap ponpe. Se moun k ap ponpe. Tande Sensen. Sensen kenbe on sèl bagay. Menm si mayengwen mòde l, li p ap lage. Oh! Choubalachi! Le scorpion. N ap salye Fritz Metellus, Smith, Fritz Metellus ki branche la. Comédie FM, bonsoir. Comédie FM. Bonsoir. Bonsoir. Mèsi. Alo? Mèsi. Mèsi pou djaz ou ap ban mwen la. Mèsi pou djaz ou. Lè sa tèt mwen cho pou m al nan kèmès. Ah. Ou te gentan prepare 2 goud la? Cho, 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 cho. Ki nan ki zòn w ap tande nou la? Nan Linden Boulevard. Linden Boulevard, madam. Mèsi pou apèl la. Ou resevwa nou 5 sou 5, pa vre? 5 sou 5. 5 sou 5. Se te yon bèl epòk. Mèsi. Sa k ap fèt la? Nou swen wi la. Fanatik resi nan chè e an os. Thank you very much. Oh, wi, bon bagay. Lè epòk pa w la, m bat lamen, apre sa moun ki pral chache jwè jis Okap pou resi. Se sa. Bon travay, kontinye. Ok. Mè wi. Dakò. Mèsi anpil, madam. Mèsi anpil pou lapèl. Paul Ben, eh. Ah bon, e pou lan Paul Ben lan. Yes. Nan minis Molière. Ok. Ok. Mèsi anpil. Dakò, bye bye, m la m branche. Kenbe la, mèsi. Ok, ok, bye. Vwala, se te yon bèl epòk. Wè. E se te Universel Scorpio, Gracia Jean Philippe Tikit nan Pap Kraze, m pap 6. Mizik sa se mizik lè Scorpio ap jwe an plen è, se mizik ki pral reveye moun. Wè. Ok? Chofo. Se mizik ki pral mete e ti kit lan benl. Paske se te pwen fò misye, animasyon. E misye pral sakaje, sitou lè Scorpio lan Jinadium, misye pral sakaje Jinadium nan. Di yo sa, 10 è di maten. Avèk mizik sa a. Ok, mèsi. Ay, m wè kounye a nou pran konpa, nou fè konpa, nou foure l lan fè nwa. Ok. Konpa dirèk la, se te granm maten l te kòmanse. That's it. Ok. 10 è di maten, 11 è di maten. Se lè sa yo epi tout rès jounen an nou jwenn konpa dirèk la. Komedi bonsoir. Komedi bonsoir. Bonsoir le monde. Peterson Valè. Oh, le Valè. Peter, e n ap salye w, s on plezi pou sou pou lan show ou Komedi FM. Kòman nèg ye blòdè m? Enben, Tony, e plezi a li pataje, e nèg anfòm, m ap salye Pènaz ki lage m sa fè lontan, tou senpleman mwen se foto l ap voye, m pa konn si Pènaz renmen voye foto li menm, men mwen se foto l ap. Ah, ou se depi lè se emisyon nou voye ban ti foto mwen yo, foto mwen. Wi, Pènaz se foto l ap voye maten, midi, swa. Mesye, se yon plezi, se yon plezi, e aprè anpil tan, Fanatik Komedi FM yo pa tande m ap pale avèk senatè a jodi a. E se avèk anpil plezi Tony pou nou retwouve nou yon lòt fwa ankò, pou nou kontinye menm ti bagay ki te kòmanse a. Menm ti bagay la Peter, mwen wè ke ou chanje katye wi la. E Bon. Pale avè nou non, piske nou yè se te premye emisyon ou nan yon lòt radyo sè. E pale avèk nou piske piblik lan e te gen lontan, plis de yon mwa, piblik lan miss ou, yo t ap chache w tout kote. Mwen menm m p ap ba w manti, m te resevwa plizyè apèl Peter. E monchè, n ap welcome ou piske nou bezwen w lan kominote a. E nou bezwen pou toujou rete la paske travay la li enpòtan e w ap byen travay, fò w kontinye travay. Pale avèk piblik lan e de e tranzisyon an, de chanjman an e kòman ou retwouve w. Piske mwen menm sa m t ap tande yè la, m wè li t ap byen sonnen, sonorite a trè bon e ou te welcome, gen anpil moun ki patisipe, gen anpil moun ki renmen l. E ou menm kòman w te wè l, ou menm kòman w te resevwa l, paske ou menm ki te lan nannan bagay la. Enben, Tony, jan w di a, radyo se pasyon, radyo se ma vi, e radyo se vi w, e sa k fè m toujou di sa, lè yon nèg abitye pale nan radyo, l ap yon ti jan difisil wi pou w pa fè radyo ankò, si e sèlman si w vin gen yon andikap pou pa fè radyo. Enben, Tony, jodi a, aprè yon mwa dabsans, efektivman, mwen retounen sou 95.3 FM Stereo, ki se radyo New York Kreyòl. Rezon an, m te di m p ap fè radyo ankò, e Tony Sena di, monchè, pa gen bagay konsa, Gaspard Lynch di pa gen bagay konsa, e Ralph Myrtil di pa gen bagay konsa. Enben, tout moun ki te aprann ke m pa sou lòt frekans lan ankò, enben, m te pran desizyon pou m pa fè radyo. Madanm mwen, tout zanmi, tout antouraj mwen, nou di, non, Peterson, si pou pa ta fè radyo ankò, prefere nou fè yon envestisman, nou ba w yon lòt bagay, e fè yon aktivite YouTube oubyen fè yon aktivite Facebook. Mwen menm, konesan e Peterson Valè, m di, bon, pasyon sa yo, m gen pasyon se vre, men egzijans lan pa rive jiske la. M te di m ap pran yon poz vitam aeternam. Lè m di vitam aeternam lan, sa vle di m p ap fè radyo ankò jamè. Enben, ti frè m Yves Leblanc rele mwen, li konvenk mwen avèk gran frè m tou. Enben, li di, monchè, bagay la se nan san nou ke li ye. Ou ka yon kote w pa santi w alèz, ou ka yon kote w pa satisfè de fonksyònman an, sa pa vle di pou otan pasyon w pou kite l ale akoz de twa moun. Enben, m planifye avèk César, enben, César di Peterson, New York Kreyòl se te radyo ke li ye. Se ou menm an swa ki fè New York Kreyòl paske nou kòmanse avèk yon website ki rele haitianmotion.com. Lè sa a, m ap pale aktivite 2000, 2006, 2007, 2006, 2005, paske manman m potko mouri. Enben, lè m di César, monchè, m vle vini nan New York Kreyòl. César di w vle vin nan New York Kreyòl, paske w pa t janm pa t nan New York Kreyòl, non. Ou te fè emisyon lòt kote, men m te toujou vle ba w lè pou fè emisyon pou New York Kreyòl. Mwen menm, kisa m pa t vle fè? M pa t vle gen emisyon nan de radyo. Ou konprann? M ka aksepte m ap fè emisyon nan yon radyo, yon lòt radyo releye emisyon m nan. Men fè yon emisyon nan radyo sa a, al fè yon emisyon nan lòt radyo sa a, m p ap aksepte fè li. Men sa pa vle di pou otan l pa egziste o nivo de radyodifizyon. Wi, yon nèg ou ka sot nan radyo sa a w al fè l wi, paske pa gen yon lwa ki reji non. Se yon kondisyon mèt radyo yo mete. Yo di w konsa ke, a monchè, si w pale nan radyo m lan, ou pa gen dwa pale nan lòt radyo. Men l pa ekri okenn kote pou w di konsa ke si w sòti nan radyo sa, ou pa gen dwa al pale nan radyo sa. Ou ka remake an Ayiti, nèg la gen dwa ap travay nan Telemax nan aprè midi, epoutan nan maten l nan radyo nasyonal. Èske w konprann sa m vle di la? Men kounye an la, kisa m fè? M di bon, pou m pa vle kreye litij ant plizyè moun, mwen menm, ban m rete yon sèl kote. Men Tony Sena te toujou ouvri mikwo l ban mwen chak dimanch pou m patisipe ansanm avèk li. M te toujou ouvri mikwo m bay Tony Sena. Mwen menm, Peterson Valin, Tony Sena, nou te gen pwojè nou pou nou te ateri yon lòt bagay ki pa abitye fèt deja. Men malerezman, tan an chanje, bagay yo egalman vin chanje. Ou konprann? Men, kounye a la, m panse ke avèk nouvèl ekip ke nou pral refè a, pral gen anpil bagay ki pral fèt Tony Sena. Jan m di a, m pa t ale. Se tou senpleman, m te pran yon ti poz, men m ap di w, m ap di w tou, gen anpil moun tou, pandan m te pran poz sa a, ki t ap pede rele m, Peterson, kisa k ap fèt? Kisa k ap fèt? Èske sa m tande a se sa? M di wi, sa w tande a se sa, m p ap fè radyo ankò. Men moun yo di, monchè, olye w pa fè radyo, m prefere envesti nan ou pou fè radyo pa w. M di non, m pa rive jiske la. Si yon nèg ap ban m yon lè, enben, ke nèg la ban m lè a. Bon, yo di m gen moun ki te gentan, bon, m p ap ba w manti, Ralph Myrtil te gentan rele m pou l ban m djòb. Ralph Myrtil rele m, li di m, monchè Peterson, m ap ba w djòb wi. M di Ralph, ou kwè w ka peye Peterson Valin? Li sa wi chè, e menm nou menm lan. Ou konprann, se pou m montre w ke kibò lanmou moun yo ale pou mwen. Kibò lanmou yo ale, e se la tou m vin konprann e diferans ki genyen lè moun ap pale de kominote. Gen moun k ap pale de kominote, yo pa menm konn sa k kominote a e yo pa kè egalman de kominote a. Alò, Tony Sena, mèsi yon lòt fwa ankò, paske w se youn nan nèg tou ki rale m, ki di m, monchè, fòk ou kontinye, ou pa dwe fè lach, fòk ou tounen. Randevou an se chak samdi swa, 6 è, 8 è, sou Radio New York Kreyòl. Odyo Nò la se ki nimewo l ye? Epi bay moun yo tout fason ke yo ka antre an kontak avè ou, Peter. Enben, nimewo pa m mwen menm se 347 262 69 01. Enben, Tony, se New York Creole FM ki sou FM nan New York City, se 95.3 FM stereo. Odyo Nò la, Tony, m poko fin maton l nèt non. M ap voye, m ap tèks ou talè. Tann mwen moman la, Tony. M kwè m gen, m gen. Odyo Nò la la, rapido presto, paske se yè César mete aktivite. Ok. Odyo Nò la, Tony, se 631 359 86 24. Yeah, 631 359 86 24. E TuneIn nan se NYK FM. NYK FM, egzakteman, Tony. Se sou TuneIn nan. Ou genlè konn bagay yo pi byen pase m, wi, la. M gentan monte sou paj mwen, mwen jwenn li. Rapido preso, ou konnen, nou p ap dòmi. Se pa chanje nou chanje, non. Se pi fò n vin pi fò. Egzakteman, egzakteman, Bernard. Ou pa fon ide, ou pa fon ide jan ou manke mwen. M pral eksplike w. Ou konnen ti abitid ou menm madanm mwen, nou tout Maxwell nou te konn genyen. Epi m t ap fè yon emisyon, Maxwell fè m sonje w nèt lè l di 2716 Church Avenue. M di si Maxwell te la, l ta di sou tèt Londri a. Men sa fè m pa nan lòt radyo ankò. Ti pawòl sa a sèlman. Bon, ou konnen mwen menm se yon moun ki toujou ba tout moun valè, respekte sa. M di w, se te yon bon pwofesè pou mwen. M di w vin lage m nan men Tony, nan men tout lòt moun. Men m konn. Non, m pa lage w nan men Tony non, m prete w. Ou prete m. Bon, lè mwen m ap toujou di w, paske mwen m pa nèg ki engratitid, paske m renmen moun ki aprann mwen. Ou konprann? E tout nèg aprann mwen, avèk m te vin gen yon bòn abitid anpil. Kèlkeswa depi m pa wè w, m miss ou kanmenm. E Pènas toujou panse avè w. Kèlkeswa kote w ye, pou m ba w love la, m ap ba ou l. Men ou konnen, senatè a, sa se pitit gason. Ou konn se sezaryen mwen fè nou tout. Paske m pi gran pase nou. Men, vwala, konbyen pitit ou gen la? Paske m se pitit ou. Ah wi. Men, non, mwen menm, mwen se pitit adoptif. Adoptif. Se pitit adoptif. Se sa, brother. Se sa, Peter. E randevou an se chak samdi li ye 6 è 8 è sou radyo New York Kreyòl. Se sa, brother. M ap branche w e good luck e bòn chans. Enben, Tony, Mezanmi, m ap konplimante w tou paske w ap jwe ansyèn mizik, w ap fè moun yo konnen, ou sot kòmanse avèk Magnum Band, ou sot jwe mizik ke anpil moun efektivman pa tande. Emmanuel Oba sa fè bèl lirèt. Aprè depa Emmanuel Oba, nèg yo te oblije fè apèl avèk Eric Charles, paix à son âme. Epi talè a la ou sonje Gracia Jean Philippe ki se Titi ki t ap chante nan Scorpion Universel. Enben, e Tony monchè, ou pa konnen. Ou pa konnen lè w ap jwe mizik sa yo kòman kè m ye, kòman kè m ye. E dayè, jan w di a, nou bezwen plis moun k ap travay pou, wè, e gon bagay tou ou pa renmen di, ou pa di etchèmay non, ou di biznis mizik la. M pi renmen tèm sa, biznis mizik la. Paske lè yon nèg di m etchèmay, ou leve tout plim sou do m. Yeah, nou pa genyen l vrèman. Nou pa genyen l vrèman. Ou konprann? Men lè w di biznis mizik la, moun ki konnen l ap di w biznis mizik. Men moun ki pa fin konnen an wi, l ap di w etchèmay. Enben, Tony Sena, kisa pou m di de ou ankò ke konplimante ou e felisite ou. Ou vle ka tande pitit fi m nan k ap rele anmwe la? Men wi. Tony, salye pitit gason mwen, Peter, salye pitit gason mwen, salye madanm nan. Tony. Hi, baby. Salye demwazèl la. Li deja renmen mikwo, wi. Bernard abandone w. Oh wi, nou m ap fè emisyon la, se yon plezi, wi. Se yon plezi pou patisipe avè m nan emisyon an. Samdi pwochen, yè se te batèm de fe a, samdi k ap vini la, m pral gen tout panèl la, tout ekip la k pral reyini. Sa, yè m pa t gentan jwenn avèk Jean Dominique Beldor, men m panse ke, Tony, se yon lòt fwa ankò menm, m di w mèsi, mèsi frè m. Ou pa lage mwen, ou panse avèk mwen, se menm jan an, se menm jan an, m panse ansanm avèk ou tou. Pènaz. Se samdi si Dye ve, eskize, samdi si Dye ve, m ap ba w love la. Pènaz, Pènaz, se pa sa l ye. 27 16, se samdi. Tèt Landry a. Egzakteman. Kenbe la Peter, n ap pale ankò. Gade yon kout, Pènaz, gade yon kout pik. Wi. Bèl tranzisyon. Antouka, mesye, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Randevou avè m se samdi pwochen sou Radio New York Kreyòl epi Tony Sena m toujou la. Nenpòt analiz k ap fèt la, frè w toujou la, n ap toujou, n ap kontinye sa n te kòmanse a. Mèsi anpil, medam, mesye, babay a la pwochèn. Mèsi Peter. N ap kontinye travay tankou Peter di, piske nou la pou nou travay ansanm toutan, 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 toutan. E Tony, Fader a salye w la. Fader One, Fader One, nou salye, n ap salye Bougi tou, Robenson Joseph. Ki pral moute la, ya, Bougi. Bougi, n ap, kache restoran. N ap pran Bougi talè, piske fò nou pran, fè antre nan enfòmasyon yo. Wi. E nou poko Bougi, pasyante, ok. On ti pasyans, Bougi, n ap monte avèk ou talè. Emisyon an cho lan men nou wi jodi a. Men wi, men wi. Ou konnen, pè Roby tou ap kriye dèyè nou. Mesye, fò n moute. Moute, moute, moute. Emisyon cho lan men nou. E biznis mizik la kòman l ye? E nou gen T-Vice k ap fè la une, T-Vice k ap fè aktyalite. Gen 2 mizisyen ki kite T-Vice, gen batè an, Marvens Bastien. Misye la lontan wi. E misye gen 7 an, misye fè 7 an. Pa 7 jou. Avèk T-Vice, misye kite. E gen Mass Tanbou, tanbouyinè a, ki kite. Gen anpil ti difikilte. Felder poko reprann li toujou. Felder poko reprann li, men Felder li menm tou, gen anpil posiblite tou pou Felder kite T-Vice pou misye al nan Disip de Gazzman Couleur. Anpil posiblite. Piske T-Vice ap travay pou mesye yo ta retounen avèk fòma redwit la, jan ke T-Vice te kòmanse. A 3? A 4 moun. 4 moun, ok. Ok? E, men se panse ke mesye yo ap panse, pa gen anyen ki vrèman konkli, ki planifye. Yo p ap jwe avèk Limpo ankò. Non. Se yon sipozisyon. Se sa ke mesye yo panse. Men pandan rimè a pran lari tou, mizisyen yo menm ki jwe lòt enstriman yo, ki fè pati djaz lan, ki pa t nan fòma sa a, Wè, te Ti Edi. Yo menm, yo ap panse fè yon lòt bagay. Men pandan ke T-Vice ap panse de sa tou, T-Vice vin gen trè bòn relasyon avèk Ti Edi, Eddy Viau, ki se gongis djaz la. Wè, ki t ale. Ki ale, ki retounen, e mesye yo repran jan ke yo te ye lontan, jan yo te antann yo a, yo antann yo kon. E se konsa tou yo te ye avèk Morvan. Wè. E m panse ke Morvan avèk Ti Edi, se yo de a ki te genyen dout, ki mete dout lan tèt mesye T-Vice yo. Ki fè ke yo pa konnen èske se pou yo retounen avèk fòma redwit lan, paske fòma redwit lan, li pa t genyen tanbou, li pa gen gong, li pa gen batri. Li pa t gen po a menm. Li pa gen po a menm. So, donk, Ti Edi li menm li t ap konseye mesye yo, poukisa nou pa retounen avèk fòma ke nou te genyen lè l te la, li menm, Olivier Duret, Ti Tanbou. E fòma sa te mache pou T-Vice, paske yo fè siksè avè l. Poukisa nou pa kontinye l? E sa pa yon fòma de pa kat ankò. Non, sa se full band nan. Full band nan, Se van sèlman yo pa t gen. Ok? Maestro Reynaldo t ap panse sou sa tou. Paske nèg yo ap balanse lè de. Men lè Marvin vin kite, Ti Tanbou ale, Ti Edi la, l ap pral, kòman T-Vice pral revize pou yo kenbe Ti Edi akoz de amitye ke yo gen a Ti Edi. Ok? Gen Titi ki se enjenyè de son djaz lan, ki gen lontan tou li menm k ap bay ti ratman. Nou kapab wè dènye pèfòmans T-Vice lan, se pa Titi ki te fè l. Felder Antoine, anpil rimè, malgre ke Felder poko bon, men rimè ap kouri ke Felder pral nan Disip. Men kontra Felder avèk T-Vice poko fini. Paske fò l siyen pou sa. Se yon bagay pou Felder fè anpil prekosyon avèk kontra sa a. Men Disip ta toujou renmen gen Felder Antoine. Ok? Pandan se tan tou, T-Vice fell in love avèk jèn basis lan ki se Marc, ki te kenbe pou Felder pandan Felder pa t jwe an. Misye, non sèlman misye jèn, e misye ap jwe trè trè byen. Mesye T-Vice yo renmen misye. Si gen yon tranzisyon k ap fèt, menm si Felder ta ale, yo kenbe Marc. Ou sonje ke nou te pale gen yon trade ki te sipoze fèt nan biznis mizik la. Nou te pale de sa. Sa petèt gen yon mwa de sa. Trade lan, Felder te ladann tou. Felder bay T-Vice Marc, li menm, li pwal nan Disip. Ok. Mesye T-Vice yo te okouran de sa. Ok. Men, dwèt Felder a poko janm ka bon apre operasyon an, se sa k fè ke sa pa t fèt. Marc se yon basis, se misye ki jwe dènye live Disip lan tou, se misye ki t ap ede Disip, se li ki te jwe. E misye ap jwe lan Gaspo, se misye ki basis Revelasyon. Misye trè bon, trè bon. Se Felder Antoine ki mete men sou misye, ki mennen misye nan HMI lan, e ki mennen misye nan T-Vice, ki fè ke T-Vice t ap byen, byen pase konsa. Kòman mesye T-Vice yo wè l? Jiska prezan, pa gen okenn deklarasyon ki fèt. Manadjè Jesse Alcal pa di anyen, li resevwa lèt yo. Okontrè, yo konplimante mesye yo pou sèvis yo e yo swete yo bòn chans. Roberto Martino poko pale. Reynaldo poko di anyen, men T-Vice ap panse. Swete ke lan semèn k ap vini an, ap gon nòt de près k ap soti. Ap gon nòt de près ke T-Vice ap soti. Mesye ap travay sou yon bagay. Kenny Way, Kenny Demang. Lè w di Kenny Way, se fòmasyon mizikal Kenny Demang lan, ki pèdi ponyèt dwat yo. Ponyèt dwat Kenny, ki se te jèn gitaris lan, ki se Sage. E finalman, apre anpil rimè, bri k t ap kouri, misye deside vrèman pou l al jwenn Roody Roodboy. Misye kite Kenny Way, li ale nan Roody Roodboy. Pandan ke Kenny Way fèk siyen yon gwo kontra la avèk yon gwo konpayi ki kouvri an Ewòp, ki kouvri Lafrik. E nou bat bravo avèk Kenny Demang, Kenny Way, piske kontra sa siyen avèk konpayi sa ki rele Couleur Musique. Couleur Musique se yon gwo konpayi ki nan zòn ki kouvri Ewòp, Lafrik, e ki genyen de gran, gran, gran atis ki siyen avèk yo. Sa vle di ke se yon bèl bagay pou Kenny. Mizik Kenny pwal pete plafon, pete plafon an Afrik, an Ewòp, e nou pral jwenn Kenny Way ki pral vwayaje tout kote sa yo. E pandan se tan tou, se lè sa a, Sage deside li menm pou l kite. Sage deside, rezon se paske Roody Roodboy li menm ki deside li menm ke l pap jwe avèk Didi ankò, misye mete yon fòma benn dèyè do l, misye mete yon benn, e lan benn nan, Sage fè pati benn nan. Sage se yon gitaris ki toujou avèk Roody Roodboy. Depi sou premye kanaval Roody, se misye ki te met gita. Albòm Roody Roodboy, se misye ki jwe sou albòm yo. Donk, yo mesye yo, yo gen lontan ke y ap travay ansanm. Se trade k ap fèt wi la. Yeah. Yo gen lontan ke y ap travay ansanm. Wi. E Roody Roodboy tou, misye gen anpil kontra. Misye gen kontra pase anpil gwo djaz ki an Ayiti. E òf ke yo fè Sage lan, li bèl. Ok, misye deside pou l pran òf yo. E misye kite Kenny Way. Sa fè ekip Kenny Way a mal anpil, paske Sage se pitit gason yo. E imajine w lè w kòmanse avèk yon moun, li gon, ou gon koulè w ap chache, ou gon koulè ke w jwenn, se lan men l ou jwenn li. Epi, desideman, moun nan di ke ou divòse a madanm ou. Li pap rete, li pwale. E swete ke mesye yo bòn chans, tou lè de pati yo. E ni Kenny Way, ni Roody Roodboy, ni Sage, pou yo avanse. Lòt bagay k ap fè aktyalite tou, se Mass Konpa Gracia Delva k ap vale teren seryezman. Nou wè e 52 mil moun nan sou Facebook lan, li te bon pou Gracia anpil anpil Mass Konpa. Depi lè sa a, djaz la reprann ni, malgre ke yo te gen, yo gen mizik tib yo k ap mache seryezman, Cheri m Geri. Yo jwe anpil Ayiti. Yeah, k ap mache anpil, men live la ede Gracia anpil, piske nou wè tout kote Gracia jwe lan tout vil pwovens yo, nan kapital lan, se moun sou moun. Moun sou moun, bravo a Mass Konpa. Yè swa, Mass Konpa te nan Kenskòf, on lòt bèl pèfòmans ankò, on lòt bèl, bèl fèt nan Kenskòf yè swa, e aswè a y ap Vèrèt. Lè w di Vèrèt, ou di lakay Gracia Delva. Tou pre. Lakay li. Se menm, se menm e Latibonit lan, se kay Gracia Delva. Kreyòl la, Rutshelle Guillaume, vandredi swa, yo te lan e Fouba Night Club. Rutshelle Guillaume. On grand dam, dam sa. Mwen depi m site non dam sa ou souri Penaz. Monchè m p ap ba w, m renmen tout atis ayisyèn yo wi, men manmzèl avèk Darline Desca. Non, Misty Jean. Misty Jean. Se yon dam m renmen anpil. Yeah, Misty. Nenpòt, depi peyi a open, fò m fè manmzèl vin jwe New York. Yeah. Konprann? Menm si se ane pwochèn, si gen posiblite pou birthday m. Pou fèt ou. Fò m fè Misty Jean vin chante mwen. Konprann? Yeah. Si m bon, ou konnen Rutshelle petèt ka Ayiti. Ta renmen de medam sa yo, konprann, pou m nan mitan yo. Yeah. Y ap chante. Monchè, Rutshelle, Rutshelle ap, e l ap depoze yon vokal, se yon bagay tèt chaje. Men m konnen depi komedi kanpe dèyè m, n ap fè, n ap fè l kanmenm, gras a Dye. Depi gen posiblite. Posiblite a la, depi w vle fè l, w ap fè l. Se sa. Kreyòl la ap make pa. M wè y ap jwe trè trè byen. Ti Joe toujou chèf dòkès. Misye gen kontwòl band ni, li gen kontwòl piblik lan. Ou gen dwa di tout sa w vle di de Ti Joe. Li pa yon gran chantè. Animatè serye. Li pa dis, li pa dat. Men depi l kanpe devan band ni, li gen kontwòl band ni, li mennen band ni byen, li gen kontwòl piblik lan ki anfas li an. Se sa. E y ap jwe trè trè byen sè dènye tan. Yo repete anpil e y ap jwe trè trè byen. Kreyòl la jis bezwen pwomosyon. Yo bezwen anpil pwomosyon, sitou lan dyaspora a. E apa de sa, kreyòl la pa gen pwoblèm. Mizik Se Domaj lan ap mache trè byen. Trè trè byen, trè trè byen. Y ap mache. Ekip de Shabba. Kòman ekip ye? Ekip ap mache trè byen. Dimanch dènye, Penaz te wè yo live, mwen menm m t ap gade yo, mwen menm e sou nèt la. Non, dimanch lan. Non, dimanch yo te Okap. Okap. Non, se de Okap la n ap pale. Wi, ok. E Okap la te trè bon. Te trè bon. E malgre ke yo t ap jwe san Drasso, e mwen te twouve ke te gen anpil ti feblès nan pèfòmans yo. Djaz lan te pay. Se ki toutafè nòmal. Ki toutafè nòmal. Ekip gen anpil avni. Anpil avni pou Ekip. Gen yon pakèt bwi k ap kouri sou Ekip. M ap tande plizyè animatè k ap fè dè analiz. E m ap mande pou mesye yo stop. Stop. Piske animatè pa mizisyen. Anpil nan nou, nou travay, nou opine tankou ke nou konnen pase mizisyen yo. Mesye rilaks, fon ti poze. Kite djaz lan, bay djaz la yon chans. Ok. M ka konprann vrèman antre Steeve Khé e D-Perfect gen yon resanblans vokalman. Gen yon resanblans vrèman vokalman. Men li pa nesesè, li pa oblije pou nou menm konfrè de laprès pou nou gentan ap mete divizyon antre 2 chantè yo, entegre Shabba ladann, gen moun k ap mande swa ke pou yo mete yon twazyèm chantè oubyen pou yo retire youn nan chantè ki la yo. Li pa fè sans. Avèk yon sèl mizik yon djaz sòti, nou ka konte konbyen pèfòmans Ekip fè. Youn live, 2 pèfòmans. That's it. That's it. Sa fè 3 fwa djaz la jwe. Pou nou gentan ap mande pou yo chanje chantè, pou nou gentan ap mande pou yo ranplase, mete yon lòt chantè bò kote yo fè 3, plis Shabba pral fè 4. Come on! Kisa nou ye? Kisa nou ye nan mizik vrèman pou nou ap antre deeply nan fòmasyon mizikal moun yo? Yon djaz ki jèn, ki poko menm batize. Yon djaz ki poko menm gon ak de nesans. Poko menm rale. Yon grenn mizik djaz la sòti. Bay djaz la yon chans pou albòm yo sòti. Lè sa a w ap kapab fè diferans Steeve Khé avèk D-Perfect. Piske mesye yo, yo chak pral gen mizik pa yo yo pral chante. Se lè sa w pral fè diferans lan. Mizik Bengo a se tou lè 3 ki chante l ansanm. Se si e sèten, vokal yo similè, w ap fasil pou w wè l paske yo lan menm mizik lan. Men kite yo chak chante mizik pa yo lan albòm nan, aranjman yo pral fèt diferan pou chak yo nan yo menm, petèt lè albòm nan sòti n ap pi fasil pou n fè analiz, pou nou fè kritik pozitif yo pase. Men jan ke yo kouri ap atake l la la, m panse ke se yon gon mechanste ladan l. Non Tony l pa bon. Ou konprann e fòma sa m renmen l avèk lè w gon grenn chantè. Nèg la se yon imen. You never know sa k pral rive. Mwen renmen mwen match-up la, pa okipe moun k ap pale anpil. Nou menm nou pa bay dezenfòmasyon sa yo, ou konprann. N ap chache pou mizik lan, mwen se lapè n ap chache pou nèg yo avanse pou y ale vè lavan. Lè l vin rive lan lè pou nou fè kritik lan, depi gen, N ap gen kritik, n ap fè l. Depi nou wè l nou menm, n ap fè l. Se sa l ye, men li twò bonè kounye a pou yon animatè pou kanpe, pou ap fè dè analiz, pou ap mande pou yo voye youn nan yo ale, oubyen mete yon twazyèm chantè ki pou vin fè diferans lan. Sa sa vle di? Sa sa vle di? E nou konn ki moun ki bezwen de twa chantè yo deja. Nou p ap di yo, men n ap atake sa, ou konprann? Nou sou Komedi FM, Pè Naz gen Zafèm ki ap travay la seryezman. Albòm Zafèm pare, yon albòm ki gen apeprè 12 mizik sou li. Zafèm te sipoze al Ayiti nan mwa sa yo, men mesye yo rekile, piske pressure Ayiti an, sa k ap pase Ayiti, mesye yo, yo chanje may yo. Genyen Zigizak Zagalo ki se reprezantan Zafèm ki t ap bay anpil pressure pou Zafèm desann, Dener Ceïde, pandan n ap pale la, Reginald Cangé an Ayiti avèk yon lòt mizisyen Zafèm. Men Dener Ceïde, misye te rete, misye te di non, sitiyasyon an li pa pwopis, li pa pwopis, li pa bon pou Zafèm desann an Ayiti. Posiblite pou Zafèm ale nan fen ane an, posiblite tou pou albòm nan sòti nan fen mwa doktòb, kòmansman mwad novanm. Sa k fè Zafèm vize oktòb, novanm, se paske nou konn idantite Zafèm nan deja. Pa gen manti ladan l, se yon djaz ki mistik. E premye semèn novanm nan, se yon premye semèn ki enpòtan pou moun ki mistik. N a konprann. Veye albòm Zafèm nan, nan epòk sa yo, fen oktòb, kòmansman novanm, pou albòm nan tou inisye, epi pou fen desanm e fen ane a, epi nou pral jwenn Zafèm tou fle tou flam anndan lakou peyi Dayiti. Posiblite tou pou mesye yo mete yon lòt mizik deyò. Mizik lan pare, se videyo k ap choute. A nenpòt moman done la, nou kapab jwenn yon dezyèm mizik Zafèm. Men fwa sa, li pral yon mizik love ki chante sèlman pa Reginald Cangé. Pè Naz. Se sa. Pè Naz, kòman, kòman, kòman. N ap pran Bougi oswa kòman? An nou pran poz mizikal pou nou fè kontak yo avèk Bougi, epi n ap tounen talè. Mizik sa k ap monte sou plato a, se New Look. Se youn nan mizik ke nou renmen, piske nou renmen. Mwen renmen tou. Nou renmen vokal ke Stanis Pipo te mete nan mizik lan. Sa, se pa mizik ou renmen an, non? Non, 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 m konnen mizik sa m renmen tou, wi. S on mizik ki pale de tranzisyon an. Ok. Ok, paske mizik la di w nou pran nan mera. Epi pou nou pran nan mera. Li pale de konpa dirèk tou. Ann tande l ansanm. Fanatik New Look, yo pran nan mera. Sa k di yo gen kle konpa. Sa k di yo se wa konpa. Nou lage wi la. Gen ki san yo pa gen konpa. Ala de traka pou konpa. Olye w chita w ap betize, divize yon minorite. Pouki nou pa fè yon feso? Konsa nou ta voye pwodwi nou pi wo. Gen sa k di yo gen kle konpa. Gen sa k di yo gen kle konpa. Sa k di yo se wa konpa. Sa ki di yo se wa konpa. Gen ki san yo pa gen konpa. Ala de traka pou konpa. Kit ou te fanatik ou kontan mizisyen, men fòk ou konprann ke konpa se fyète ayisyen. Siman difikilte pa ta dwe ap fete, pèdi yon valè p ap janm fè bonè w peti kreten. Ou tande sa misye di mesye a? Si nou pèdi yon valè, sa p ap janm fè fyète w peti kreten. M renmen sa. Ou pa t panse m te serye. Konpa, konpa. N ap salye Dòva Bèl Devan, afè pa m, Montréal, Canada. Esaïe, zou. Harry Guiran, papa. Nago, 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 nago. Mèt Powès Luxama. Afè pa m. Mesye Pagé. Zacharie Larèche. M renmen vokal sa. Tande vokal la ankò. Tande vokal Pipo a. Vlad konte papa. Vlad share live la. Wilmax Maxoé, Koloko. Aristide zanmi pa m. Salut Bouchon. Eh pla pla pla. Pa top. Salut Joe. Fito Fleury. Bougi, ou mèt rele m wi aprè mizik sa. Nou ba agoch, nou ba adwat. Nou bare devan, bare dèyè. N ap salye Jean Paul, afè pa m. Ou pa gen okenn kote w ka ale. Ranje kò pou kou pa toufe w. Sègo Belizaire. Rakonte. Douvan, douvan. Aya papa. Whitney Volcy. Kiko. Nou lage li la. Mesye Guichard, Venus Restaurant. Salut Louis. Louis Disciple, Louis Disciple. Granmoun toujou di barik vit fè plis bri. Si w konnen ou bon poukisa w ap mache pale. Ba moun yo chans yo, kite yo fè chwa pa yo. Chalè, chalè, woy. Moskino. Men son. N ap mande Bondye plis sajès pou nou toujou rete modès. Salut Florinal. Kontinye jwe konpa. Satisfè melomàn ki renmen bon mizik. New look yo sou wi. Sèl pa vle di w sale. New look, new look, new look. Sa se te Nou pran nan mera. Nou pran nan mera. E n ap salye Reginald Siméon. Réginald Siméon, fierté haïtienne. Oh, Régi, bon bagay. Réginald Siméon, brother m, e kite m di w, man. Pa gen rezon pou sa la, brother m. Se pa tanperaman m tou non pli. Ok, brother m. Pa gen rezon pou sa la. E mizik nou pran lanmera, pati ke Pipo di Petit Crétin an, se yon pati ke mwen renmen. Paske Pipo ap pale avèk konpetitè li. Ok? You know that. Se pa ou menm ke mwen di petit crétin. Misye tèks mwen pou l di m ke se avè l m ap pale. Merci beaucoup. Yo, brother m, m pa gen tan pou jan de bagay sa yo, brother m. Régi, nou pa fè bagay sa yo. Come on, Régi, man. Come on, man. Régi, bon bagay, ou konnen Pennaz pa lan lojik sa, ni Tony Sena. Nou pa jwe mizik pou ou. Wow, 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 wow. Ok, Régi. Don't do that, brother. Bougi, fè apèl avèk nou non, Bougi. E mikwo a pou ou, onn lan pou ou, Bougi. Bougi, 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 Robinson Joseph. Bon, e si Robinson pa moute, nou menm, an nou pale de. An nou, Pennaz, an nou pale de toune w la menn. Kòman? Bon, monchè, m te byen vwayaje. Depi figi a fre tou. Wi, depi madi. Bon, petèt se ou, e Bougi? E li menm? N ap pran oditwa sa. Komedi, bonswa. Bonswa Tony Sena, se New Look. Monchè m pa kwè Reji t ap janm fè yon bagay konsa paske mwen menm depi m ap tande w m poko janm tande w gen yon diskisyon a moun. Ah jamè menn, jamè, jamè, jamè. Non, ou pa jan de moun sa yo menn. Sa m ap defann ou, m ap defann New Look la menn. Nou pa gen tan, nou pa gen tan pou sa. Bon, poukisa la? Bon, nou fèk ap di ke nou pa nan bagay sa yo, bon, Nou pa gen tan pou sa. Bon, depi, Sa e pa afè paw li ye. Non, sa se de mizik la. Way, way. Monchè, m kòm m wè lè a prèske fini, m pa vle kenbe w twòp. Men ban m fè yon sèl ti pwen sou kesyon New Look la, ou te fèk kòmanse emisyon an, ou te di konsa ke kesyon live an vizyèl yo, bon, e gen anpil djaz ki pè, ki pa vle jwe ankò, epi gen k ap fèt toujou. Monchè, e ou te di New Look pè, e pa pè New Look pè non. Se okontrè se New Look ki fè tout bèl live sa yo ap vin fèt dèyè a la. Ou konnen gen ki te fèt avan, gen ki fèt aprè. New Look jiskaprezan, li pa t fè cho, ou ka di nan tout bèl live yo, New Look se youn ladan yo. Ou konprann? Ah wi. Se New Look ki vin bay tout bèl live nou gen la yo. M pral di w yon bagay, m pral di w. Mwen menm se sa k fè, se sa k fè Arly Larivière se yon nèg, m p ap ba w manti, m ap mouri a misye nan kè m mwen menm. M konnen w renmen l. M ap toujou rete a li mwen menm. Men èske w konnen misye kapon anpil tou? Non, wi, li kapon, men rezon k fè misye pa vle jwe, misye te fè yon entèvyou, misye te bay yon entèvyou, wi, aprè sa. Misye di konsa ke tout live ki fèt avan l yo, tout live ki fèt apre l yo, li pa janm tande pale anpil live Nu Look la fè a. Yon pakèt, tout moun vin animatè, tout moun vin jounalis, tout moun se sesi, se sela, apre l fin fè live li a. Paske tout moun di li fè 200 mil, 300 mil, li di bon. Arly di bon, fò moun, pou moun ta konnen konbyen kòb m fè, fò ta gen nimewo akawont mwen, fò ta gen kod akawont mwen, ou konprann? Arly di monchè, li di tèt li sa pa pou mwen. Te m di w yon bagay. Pa nan kesyon live ankò, sa pa pou mwen, m pa pral la ankò. Paske li di tout live ki fèt apre l yo, pa gen moun ki janm pale de yo. E se vre. Sa ladann, sa ladann tou, men m pral eksplike w. Sa se vre wi. Pa gen moun ki janm pale de yo vre. Vrè rezon an, se li menm. Vrè rezon an, se New Look. Te m di w yon bagay. Vrè rezon an, brother m, ou konn maestro w la. Depi l fon bèk, li p ap ba moun yon chans pou egalize avè l. Tout, tande, tout, non, non, tande, tande. Tout la m dakò avè w. Se sèl maestro pa kite l bat ou. Depi l bat ou nan zen. Pa gen de match. Pa gen rematch non. Li p ap bay rematch. Non, non, mwen m pa gen pwoblèm ak sa toujou. Sa w di a, wi, nou konnen l vre, se sa. Men, vrèman vre, si w ap swiv sa l di yo, l gen rezon. Paske vrèman vre, gen live ki te fèt avan l, gen ki fèt aprè l, m pa janm tande kote okenn moun di men konbyen kòb nèg yo fè vre. Poukisa se New Look? Non men ou konnen New Look la. Lè pou di New Look, ou di. Menm lè New Look la se yon mega djaz, se yon mega star vrèman. Ou di yon gwo bout tonton djaz. Men se pa sèl li menm, lè w pran Klass, se youn nan yo. M pa tande pale anpil de Klass. Gen anpil pawòl anpil. Konbyen kòb Klass fè? Gen anpil anpil pawòl de Klass tou. Kòm ou p ap chache, ou pa tande. Sitou nan dènye pay per view Klass la, anpil pawòl anpil tou. Ah oh wi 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 e vre sa. Antouka blòdè m mèsi pou apèl la se toujou yon plezi. Kenbe la. Lè ap kouri sou nou anfòm. Sa se te Jean Paul wi la. Nou gen Jean Paul. Jean Paul e Jean Paul mande m tou e ki djaz ki fè plis moun e nan live yo. Rezilta a deja la nou konnen l deja Mass Konpa. E Mass Konpa se li ki fè plis moun nan live Facebook yo. E jiska prezan poko gen yon moun ki beat e Mass Konpa. E gen moun tan pou yo al eseye beat Mass Konpa, yo pito fè koub pay-per-view an. Anpil djaz ou wè k al nan pay-per-view a, e paske yo pa ka touche wotè Mass Konpa a. Ok. E m panse tou, Mass Konpa, sa k fè ke Mass Konpa fè tout moun sa yo tou, se estrateji Gracia Delva. Se pa alawotè non, Mass Konpa alawotè. Gracia Delva jwe sou moun ke l ye a. Se on icon. Yep. Misye konn sa k rele showbiz lan. Yep. Misye kreye bagay pou moun yo ka fokis sou fèt lan. Epi ou wè tout kalite fanatik djaz vin anba live lan. Se sa. Mass Konpa pa gen tout moun sa yo dèyè l non pou l te monte fè 52 pwent. Ok, Gracia gen anpil fanatik se vre, men se pa Mass Konpa ki gen tout fanatik sa yo. Se sa. Se lòt fanatik lòt djaz. Misye atake Klass, li atake Nu Look. Lè l pran Pipo, li pran Arly, li fè tout fanatik sa yo fokis. Paske yo di ke. Li pran Pouchon Duverger, Djakout. Tonton retire kò w la, ou pral nan batay. Wi. Li di w non, ou pa fè sa. So li fè tout moun vin asiste, tout moun branche, se sa k fè l fè tout moun sa yo. E depi apre sa, e olye pou bagay la monte, se bese l bese. E donk se sa. Wi Pè Naz, an nou antre dirèkteman avèk. Paske nou pa jwenn Bougi. Nou pa ka jwenn Bougi. E wi. Bon, Tony, depi lan madi, anvan ke nou ale, monchè, m te kontan ke ou te fè deplasman Aubry, Ti Keso, e tout ansyen fan, nou te fè, nou te reyèlman lan restoran kache. Yo konn mesye sa yo, ou konprann, depi se mwen k ap fè yon bagay, yo ouvè pòt la. Yo pa mande m yon goud. M te apresye sa anpil. E pou sèvis ke m rann nèg yo tou, ke yo pa mande nou anyen, ke anpil fanatik ansyen jwè, veteran tou, ki te vin rann Tinès yon omaj tou a New York, ke nèg yo te byen apresye ke lè n al an Ayiti. Ankò, m salye Ralph Kernizan e Philippe Vob e tout dirijan Vyolèt yo, e de konsè travay avèk Nono Jean Baptiste. Lè m rive Ayiti, nèg yo te ban m yon akèy, ou konprann, pou travay ke n ap fè lan kominote a, ke nou menm, nou pa gen objektif pou nou la pou nou goumen ak pèsonn moun. Nou menm nou gen yon deviz, nou konn kote nou vle ale, n ap travay pou le sport, pou le football haïtien, pou tout moun ki te devan. E anvan ke n kòmanse, Mayo Leyann vin avèk yon soulye nan pye l. Tony ou pral sezi. Soulye a rele Zikòk. Se soulye ke yo t ap pati an 74. Soulye a rete tou nèf. Misye pa janm met soulye a. Misye vin nan antèman blòdè l, frè l, N. Jean Joseph. Soulye a gen 46 an. Depi misye te kostime, li ta pral a Munich, soulye a la. Bèl bagay. Mayo Leyann. Ou konprann? Se sèl li menm ki te la kòm ansyen koyekipye li, kòm moun Okap tou. Dimanch nou t al Okap, yo t ap fè yon bagay, yon omaj avèk Tinès tou, se ASC, se ansyen ekip li tou. E se yon bagay fenomèn, ou konprann Tony. Te gen match, ASC t ap jwe avèk Real du Cap. Moun Okap, monchè, mwen m felisite yo pou pasyans. Tout moun vini achte tikò. Kiyès ki chanpyon? E ASC lan penalite. Bèl pèfòmans, anpil moun. Ke FIFA menm pa vle moun, Ayiti menm tout bagay pa li fè l tèt anba. Li fè l lòt jan. Li fè l lòt jan. Prèske 15 mil moun nan stad la. E gen limyè tou. E Okap tou, fò m di w tou, m te kite Okap 2014. Lè m rive Okap la, m wè se yon lòt Okap. Yo gen yon mè k ap travay, byen pwòp, pwòpte vil la. Men yo gen ti pwoblèm blakawout, men ki pa tèlman, w konprann. E moun Okap tou, ke yo gen yon mikwo mobil nan lari a, k ap fè de pwomosyon e peyi a, e pou nou l ye. Fòk se nou ki pwòpte vil la. W konprann? Si te nan vil pwovens yo, nou pase Dondon, nou pase Sen Rafayèl, tout kote sa yo, Ench, Plato Santral, bèl travay. Akoz de non an, ou konnen ke ou pa ka fè wout sa, nou menm nou pase pa Plato Santral, w konprann? Nou t al rann misye lè nou omaj, e objektif se pou sa n t ale. Retounen Pòtoprens, lon lendi ke yo te fè yon gwo bagay pou N. Joseph lan Karibe. Anpil moun te la, e Patrice Dumont, e ansyen premye ministè a, Evans Kaplim, avèk nouvo premye minis lan pa t vini, e le minis de l'interiè te la, se mesye Bernard Derodin, ansyen jwè ki jwe, menm jan wè, ansyen jwè Racing ki jwe ak tout moun, ki te pèmèt akèy yo fèt, e ke prezidan an, m pa janm konnen kote l soti, prezidan debake. Vin salye la fami N. Jean Joseph. Sa vle di ke, g ap di gran piblik lan, nou pa t wè prezidan an nan jou fineray la. Non. Men nan Karibe a, Yeah, prezidan te vini. Prezidan te vini. Paske prezidan te gen lòt okipasyon pa l. Nou menm nou pa fè politik, ou konprann? Ke mwen m t al Ayiti, se nèg yo ki te voye chache m. E gen anpil koyekipye nou. Tony men bay ipokrizi sa m pa renmen an. Ou konprann? Gen de nèg, èske w konprann? Men nou tou wè l la depi nan Ti Woje. Nèg ki koyekipye l. Ti Woje pa koyekipye m mwen. Ti Woje, m respekte l pou talan l paske se yon icon. M te gen chans jwe a Ti Woje lèzane 83, 84, lè m vin jwe Nouyòk pou Piquet an vakans. Paske m t ap viv Ayiti, ou konprann? E lè sa m konn wè Woje Senvil pandan timoun, m ap gade Woje. M de Woje tout respè. Ke menm si l pa t fè l mwen, pa gen pwoblèm. Gen twòp lòt moun ki ka fè sa. Èske w konprann? Mwen respekte talan yon moun, kèlkeswa yon mizisyen, kèlkeswa yon animatè. Kwè jan sa misye fè a ke mwen apresye, e se yon nèg mwen byen apresye. M pa rantre nan lojik misye gen pwoblèm a moun, paske mwen m pa nan lojik moun ap gen kont a moun. Pou ap ekri yon zanmi, pou ap di l ke tèl bagay, nou pa jwe mizik pou ou, e nou p ap atake w, nou pa nan kont a pèsonn moun, nan komedi nou pa fè sa. Piske Reji, tanporize w frè m, lè pa gen moun gen pwoblèm avè w, pa fè sa. Ou konprann? Se yon moun ki respekte w. Ou konprann? Jan w wè m respekte pèsonn valè. Non, nou fini, nou fini. Non, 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 mwen fò m fin Reji sa ke di Reji pa fè sa paske se zanmi m ou ye, m renmen w. Pa gen moun ka vin atake w. Jere biznis pa w, nou n ap jere biznis pa nou, ou konprann? Don't worry, nou pa tande w, si w vle tande nou, fine, ou konprann? Sa si n tande w, ou pral chache, w ap chache la ti bèt pou n bay, nou pa nan pwoblèm sa, w Reji, ou konprann? Se gad bèt, se menm love la. M rantre nan antèman an, anpil moun, yon fineray nasyonal yo ba misye. E m di w se Mario Leon sèlman te la, Lens Domingue misye pa santi l trè byen. E misye pa t ka vini, misye te vin nan vwayaj tou. Philippe Vob nou wè nou pa wè a. Philippe Vob se misye t fè tout bagay depi prèske depi 3, 4 semèn avèk mesye Raph Kernizan. Tout Vyolèt te mobilize, fan, ansyen jwè, dirijan. M te kontan wè Tchaka tou. Misye gen 79 an. Waw! Tchaka kanpe fè. M wè Tchaka. Mezanmi! M wè Tchaka anfòm. Tout nèg yo anfòm, tout moun kontan wè m. Apre 5 an, m al nan peyi m. Ni m bal pou Jovenel, ni m bal pou premye minis. M ale, m t al rann yon antrenè, yon nèg ki te ban m opòtinite, te gen chans jwe avè l, yon nèg m te gen 13 an t ap gade l. M t al rann misye dènye omaj. M t al rann misye dènye omaj li. E gen twòp nèg ki byen a misye, pi byen pase m, ki te jwe foutbòl plis avè l. Ou konprann? E andeyò de kovid, Ayiti m pa di pa gen kovid, m respekte sa. Si yon moun te ka deplase, ou pa di moun al Ayiti, ou te ka ale. Ou konprann? Paske Tinè Jean Joseph, nèg yo fè de dokimantè pou misye, se yon bagay anraje. Ou konprann? Te gen anpil etranje la tou. E Kiba voye, e Kiba, e tout Antiy a, tout Lewòp ap ekri, e Violette ap ekri moun pou ke yo swete foutbòl ayisyen an kondoleyans pou N. Jean Joseph. Paske yo konnen sa misye te reprezante pou le foutbòl ayisyen. Ou konprann? Tan dòt nèg ou wè Roger Sainvil, tout tant moun ke nou pa t ba l chans lan pandan ke nou menm nou bò isi nou t ap viv avè l. Dè koekipye l, nèg ki jwe avè l, t ap fè ipokrizi sa. Mwen menm m p ap janm fè ipokrizi a jenerasyon pa m, ni a lòt moun tou. E m p ap pale pou nou, ke nou vle lè m mouri nou vle vini, biznis pa nou, sa pa enterese m. Ou konprann? M vle pale de nou paske m respekte nou. Men lè gen yon jan de bagay sa yo n ap fè a, li pa bèl. Ou konprann? Pou nou la, nou pa ka ale tou. Pou Roger mouri la, nou pa vini. So, li pa bèl. Fòk sipòte youn a lòt la. Sipòte youn a lòt. E sa fè jenerasyon pa m nan, de Matelier, de Dyab Baka, de X, de Y, mwen menm, m gen kontak a tout moun. M respekte yo. Yo gen dwa pa vle pase yon pwoblèm kovid la, men mesye, sa twò ale twò lwen. Konprann? Nou viv plis de 40 an a N. Joseph. 40 an avèk Roger Sainvil, nou fè menm bagay la ankò. Pè Naz, San dekoupe pawòl ou, mesye yo te gen dwa pa fè deplasman an, men yo te gen dwa gen yon lòt jan yo te gen dwa aranje yo. Menm yon ti kondoleyans. Yon bouke flè. Yo pa fè l. Kouwòn, gen yon jan nou te ka òganize nou pou nou montre senserite nou. Pè Naz, mwen aprann ke Philippe manke. Bon nou manke Philippe. Philippe manke bay kè sote a. Philippe ban kè sote, Philippe pral nan antèman lan madi Philippe tonbe. Ou konprann? Philippe Vob. N ap pale de Philippe Vob. Philippe Vob. Ou konprann? Ki te la depi lè m rive a m wè Philippe byen pwòp podyab ou konprann? Yo fè m konnen ke se nan maten pandan misye ap prepare l. Wi, misye kolaps. Misye fin abiye l, misye ap desann pou l al pran machin li nan lakou lakay li. Wi, misye vin gen difikilte. Epi misye tonbe. Misye tonbe. Se lè se sa ke transpòte, ou konprann? Ke e Tresil, ou konprann? Sa te petèt fon ti kè sote. Kòman misye ye kounye a? Bon, Philippe, misye anfòm, misye reprann li, èske ou konprann, ou konnen anpil pressure tou, bagay de pwoblèm politik a la fanmi, ou konprann. Menm lè ou gen pwoblèm, se yo tout, paske se ti neve l. Se ti neve l. Èske ou konprann? E m te kontan wè Raf, e m pa t gentan wè Mèt Chal, m te wè Pepe Vòb. Ok. Ou konprann, nèg yo te vini, Mino. Ou pa wè Chal Kènizan pa t la? Oh, Raf Kènizan, monchè, se dirijan Vyolèt. Ok. Se seleksyon ki kite Vyolèt kanpe. Ou konprann? Misye gen yon restoran ki rele Jazzy. E nenpòt moun ki pral Ayiti, m ap ba w kat pou ale, se te a la rue Louverture à Pétion-Ville. Yon bèl restoran. Vin manje, misye resevwa nou, vin manje. E nan madi, lè antèman an fini, manman N. Joseph gen 95 an. Wi, m te wè li. Bèl granmoun, lafanmi, moun yo kontan ke pou mwen menm ki fè deplasman, ki gen yon chans petèt 5 an karyè Jean Joseph ki jwe avè l. Èske w konprann? M al pou N. Jean Joseph Ayiti. Konsa m te gen dwa ale pou Guy Sainvil ke ou wè foto sa ke m voye a. Guy Sainvil trè byen, bèl vwa vokal la bon. Men misye pa pote l trè byen akoz de senti l ke l pa mache byen. M t al rann Guy Sainvil yon vizit lakay li. Konprann? Guy Sainvil se yon gwo icon pou mwen. E gouvènman an. Te m tcheke m wè si se pa Bougi. Ok. E Pènaz talè. Komedi, bonswa. Orevwa, boukal la bon. Komedi, bonswa. Pa tande nou, pa tande radyo a. Pa tande radyo a, tande nou nan telefòn nan pito. Alo? Komedi, bonswa. Alo? Kontinye, Pènaz. Wi. E Guy anfòm. Misye kontan wè mwen. E misye se yon papa. E misye te antrene m tou nan Racing, nan zane 83, 84, ansanm avèk defen Claude Barthelmy. E bon, se devwa m. E m te kontan wè Guy, sa fè m plezi anpil. Minis lan, ki premye minis nan Madi ki te resevwa nou lakay li nan primati a, ou konprann, pou te fè yon dine pou nou. Pou te rann plak avan menm, pou rann plak tou, e pou Guy Sainvil, Roger Sainvil, Philippe Vob, Ti Pierre Bayonne, tout nèg yo, Francillon, nèg k ap viv yo, Eddy Antoine, m pran tout plak sa yo, m vin avè l. Se pa mon dwa, men m fè l paske m respekte yo, paske yo pa la. Konprann? M pran pou pikan, m pran pou fitoplanten, m pran pou tonbous. M te gen dwa pa pran. Konprann? M te gen dwa pa pran. Konprann? Yo pa zanmi m, m pa zanmi yo tou. M tou di w sa. Yo pa zanmi m, m pa zanmi yo, men m fè l paske Nono remèt mwen li, m pran. E se pa mwen k ap pote l ba yo tou. Te m di w, Pènaz, Ou konprann? Li pa oblije konsa. Non, paske yo menm y ap viv nan ipokrizi avè w, fò w viv, ou konprann? Mwen menm m pa nan jwèt avèk moun, m respekte moun. Pènaz, Ou konprann? Depi ke w te ka pran nan men Nono. M pa t vle pran non. Depi w te ka pran nan men Nono, kite l konsa. Non, non, m pa t ap pran pou se de moun t ap pran. Non, li enpòtan, li enpòtan. M byen kontan ke w pran. M byen kontan ke w pran. M vin kalme m tou m pran. Ou pa ka aji de menm sòt avèk yo. M konprann sa w di a. Ok, so, ou fin pran ni, n ap fon jan pou nou remèt yo. Wè, wè, mwen kwè m toujou Tony menm lè m pa aji, men e pa mwen k ap pote l ba yo. Ok. Ou konprann, m ap remèt yon moun ki pou ba yo l, ou konprann? Paske yo li pa bèl, sa ale twò lwen. Ok. Se menm jan w wè peyi a ap fonksyone la, sa ale twò lwen. Èske w konprann Tony? Pènaz, nou konnen ke mesye 74 yo, yo gen yon ti tchotcho yo jwenn chak mwa ke prezidan René Préval, regrete memwa, te ba yo. Wè, yo toujou ba yo l. Gen posiblite pou jenerasyon pa w la, ekip 77 la, pou yo jwenn yon ti tchotcho tou. E sa se travay pa w. Ke m t al fè an Ayiti. Ke w te ale, ou chita, ou negosye avèk Premye minis a, avèk prezidan, nou te fè ti pale, pa minis kilti a, minis de lenteryè, minis de lenteryè, ki te konprann enpòtans de jenerasyon nèg 75 yo, Labisyè, defen Fritz Bobo, ke m di premye minis lan, mesye sa yo, yo la, yo gen difikilte tou, plis de 15, 17 an de karyè, yo travay pou sa. Paske nou gen chèk nou, yo te konn ba nou. Si w ale lan finans, w ap wè kote nou te konn ap touche. Ou konprann? E yon nèg kwè m atelier. E nou vin menm vin aprann, aprann yo tou ke defen an ap kanpe la sou Ti Rozmon. Li gen pitit li tou. Defen Fritz Bobo. M pa manje pou kont mwen mwen menm. Lè m ap fè yon bagay, m mande l pou lonè. M mande l pou kèlkeswa nèg la. Depi se nèg ki te lan jenerasyon sa, 75, 77. Se petèt yo kapab vin rive sou de jenerasyon lan ane 2000 yo. Ok. Men nèg sa yo vle panse pou yo fè l pou atis yo tou. Nan nouvo bidjè k ap vini an, prezidan vle ke pou tout moun gon ale mye. Menm lè n ap viv isi, nou konnen sitiyasyon pa. Men jiskaprezan, kòman negosyasyon an ye? Negosyasyon an trè bon. Fò nou gen nèg yo gentan ban m bagay yo pou m voye ale. Mwen m p ap ba w manti ke si bagay mwen fini, mwa pwochen m ap retounen ankò. Paske fò gen ni fon se de bagay fò genyen pou chèk ou soti nan finans fò yo ba ou l. Se pa kado yo fè m. E travay mwen te konn fè. Se la m t ap viv, se la m te fè matènèl mwen, se la m te fè edikasyon m, nan de pye m nan sa ti vye katon. Kwè m toujou di moun, lè m mouri mwen menm, pa m nan se nan stad la pou mennen. Nan stad la pou mennen m ale. Gen Papi Ben ki vle di yon mo. Papi Ben, n ap salye w. Panèz, Pènaz m ap tande w dousman, m konprann ou, m ap swiv ou. Pa bliye Panèz, jodi a se dimanch, demen se lendi. Panèz pa bliye, quiconque s'élève sera abaissé, quiconque s'abaisse sera élevé. M konprann ou Panèz, m konprann trè byen tou sa w ap di la. Konprann trè byen. Sepandan, kite tout bagay lan men mesye a k anlè a. Lage tout bagay lan men l. Li renmen w, li wè kè w, li wè tou sa w ap fè. Li menm, l ap pran defans ou. Mèsi bokou. Thank you, Papi Ben. Thank you. E Tony, e fò m di w ke mèsi Papi Ben. M konnen depi Tony pale m ap tande kanmenm. Mèsi Papi Ben pou ti mesaj sa ou pase mwen. Tito Makèsen, misye Miami, se menm pwoblèm nan, misye gen pwoblèm vizyon, li gen pwoblèm zye. Mwen menm apati de semèn pwochèn, oswa nan yon semèn, m pral wè misye Miami ansanm a Bibis, ki gen ti pwoblèm ren tou. Labisyè. E ou konprann, se de jenerasyon ke nou gen chans jwe tou. E Toma. M ap fè l a tout kè m. Èske w konprann? Fò m al wè misye paske l anvi wè m. Lòt jou lè m rele l nan telefòn, petèt avèk misye a t gen pwoblèm. Menm laj nou gen. E Toma santi, si m wè Toma, Toma parèt kòm papa m. Ou konprann? Se pa l bezwen, li bezwen asistans, ankadreman. Se sa ke gouvènman an vle fè pou l ankadre des athlètes haïtiens. Ou konprann? Monchè, Des musiciens. Li fè pou Shoubou. Pènaz, si tout moun te konnen travay ke w ap mennen, travay ke w ap fè pou tout jwè foutbòl, mesye sa yo ta sipoze ankadre w pou yo remèsye w. Pa kite, pa fè move san. Ok. Kontinye travay la. Pa gen pwoblèm. Kontinye. Pa fè move san. Bon. Gon lè, gon lè y ap konprann ou. Wè, y ap konprann. Gon lè y ap konprann. Ou wè sa w sot fè a la? Sa, Bondye wè l e Bondye apresye l. Si chak grenn nan mesye sa yo pral jwenn yon ti tchotcho nan men yo ki antre chak mwa, sa ki pa la, ki mouri, fanmi yo ap jwenn li, se gras a travay ou. E Bondye bat bravo pou ou. Kontinye travay, pa dekouraje. Kèlkeswa sa w ap kontre sou wout ou, pa kite l dekouraje w. Kontinye. E sa l ye, konprann? E fò m di w tou, e m gon nèg tou ki gon bon kè, se Nono. Ou mèt di sa w vle, sa se bagay pa w. Konprann? Nou toujou travay de konsè. Nou di ke nou p ap fè. Minis lan di m, Nazè, ban m 30 moun. E fè l vit. Konprann? Nou konnen se yon bagay, yon peyi tèt chaje k ap de bagay. Men m ap gentan fè l anvan ke nou menm nou pa la ankò. Pou nèg yo, pou jenerasyon de 75, 77 jiska 92, pou nèg yo gentan jwenn. Si se yon lòt moun ki vini, chèk la ap toujou la, n ap toujou jwenn li menm jan ke Preval te bay nèg sa yo menm bagay. Prezidan an vle ke ti nèg 74 yo, ke m te pale avèk misye nan zòrèy li, pou l mete si kòb la pou yo, paske ti kòb la twò piti. Y ap travay sou sa. Ou konprann? Misye vle touche tout kouch sosyal, andeyò de peyi a chaje pwoblèm. Peyi chaje pwoblèm, Tony. Konprann? Bravo. E mwen menm te gen Alex Denis ki mande w kòman w wè Tatas, ba l nouvèl Tatas, kòman Tatas se isi l ye, ou konnen m t al wè misye. Tatas se la li lan, ki sa, lan nursing home ki lan anba lan Losyann, se mwen m t ale avèk Moso, m t al wè Tatas. Kòman l ye? Bon, Tatas anfòm, ke m gen prèske yn ane, ou konnen akoz de kovid la, ou pa ka kite w al wè moun ankò. Men m gen pou m travel la pou m al wè Bibis, Thomas Kesselin. Ban m nouvèl Francillon, piske gen ti rimè k ap kouri sou Francillon. Francillon anfòm Boston, ou konnen 2015 te wè Francillon. Francillon ke m konnen misye gen anpil difikilte, mwen m pral wè misye Boston, e m gen pou m pote plak li a ba li, e m gen pou m pote plak la bay Eddy Antoine tou. Eddy Antoine ki pa pote l trè byen tou, petèt lè w ap pale, ou konprann. Ou konnen nèg yo ap pran laj, e nou menm tou ki jèn tou, k ap pran laj tou, ke fò nou konprann, m p ap fè kòlè. Ou konprann? M ap retire sa k nan kè m. Stress. Stress, paske nou gen twòp amou pou moun, nou gen twòp amou pou foutbolè, kèlkeswa moun ki nan kominote a. E pou se konsa ke y ap aji, pa fè sa. Paske se yon men sò li ye la pou tout moun. Ou konprann? M pa voye moun al mouri. Ou konprann? Gade Ralph, flannè sa ki mouri a. Se lè m vin abite New York m konnen l. Gade jan misye te akeyi m, misye te ban m respè. Menm jan ke Babas e tout mesye yo fè, e ou konprann, e Ti James, tout nèg yo. Mwen menm, se konsa ke m akeyi moun. Èske w konprann? E Kakòn se zanmi m. M ap salye Rony François ki avèk nou tou anba live la. Ok, m salye misye. E anpil zanmi ki branche. Pè Naz, lè a rive. Wi, lè a rive, nou prale. Fòk nou jete nou. Fòk, e n ap toujou kontinye travay la. N ap kontinye travay, monchè. E ou te desann ann Ayiti, ou te al rann dènye omaj lan avèk N. Jean Joseph. E ou tou pwofite travay tou. Wi. Ou fè anpil travay. Pandan 5 an ke m pa t janm ale. Pandan 5 an ou pa t janm ale. Ou rankontre avèk anpil moun. Wi. Ou pale de jenerasyon w lan e feedback yo pozitif. Wi. Mwen menm pandan w ann Ayiti a gen anpil moun ki rele m ki te gentan ap pale m de travay ke w t ap fè an. Wi, lè nou rive la, Tony. Brother man, kontinye travay. Sa w ap fè a, w ap byen fè l. Tony, e gen de malere lan lari a. Ou konn Bèlè se kay mwen. Yeah. Se la m soti, se la m fèt. Menm si ke m t al vin abite lòt kote apre. M te vle moute sou Bèlè, ale bò lakay mwen, pran tout moun ki te ret nan zòn nan, ba yo manje, fè bagay. Premye minis lan pa t vle m ale youn tou. Lòt zanmi m mwen genyen, tout machann kann, machann bagay, yo di, Nazè, ann moute, nou prale. Men vin gen ensidan k rive a, sa fè mal. De moun, de katye ki sot menm kote, bò kay Ti Tonma, se ri dè Ranpa, e bò lakay mwen, pou nèg sa yo ap goumen, y ap tiye frè a sè. Ki pa fezab. Èske w konprann? Se pèmèt ke nèg yo pa t vle m moute. Men m pa ta pral moute a chèf, m pa gen chèf. Chèf pa m nan, se pèp la ki t ap vin chache m pou m moute sou Bèlè. E se ve m ta pou m t al lakay mwen. Konprann? Men m pa t ka moute. E mesye yo, delegasyon an pa t dakò pou w ale. Nèg yo pa t vle m ale, ke m te, non, yo pa t vle, y ap moute avè m, wi. Non, m pa vle sa pou m pa vle gen ben de san. Yeah, ou pa vle pou se chèf, se zam ki M pa nan bagay sa avèk pèsonn mwen. Konprann ke yo te ban m anpil respè, nèg yo te byen resevwa m. Te mete l nan otèl Montana. E prezidan an te konnen m depi lè m t ap jwe foutbòl. paske se yon VIP m ye, mwen menm m pa t konnen l, se pandan misye prezidan. Misye di Tchatcho Eleazar. Mesye sa a, sa fè m vin jwe ayè goch akoz de li menm, men se Violette ki ekip li. Misye renmen Chaman, li renmen tout jwè Violette, men l konn En Joseph paske misye pi piti pase m. Ou wè misye te ba misye respè, men jenerasyon de 77, 75 jiska Tchatcho Eleazar rive isit. Misye konnen l byen. Misye konnen l byen e misye vle touche nèg sa yo, m di prezidan, nou te ka fè plis pou peyi a, men nou pa gen opòtinite. Si w kapab ede lòt sa yo ki dèyè a. Mwen menm mwen vini la se pa genyen m genyen, men m gon mesye t kouche la m genyen l respè ki fè m vin ba l, vin rann li dènye omaj nan pye verite l paske mwen m te respekte talan l. Se sa Pè Naz, monchè e bon travay e n ap kontinye, kontinye, kontinye travay paske e nou bezwen sa ke w ap fè a nou bezwen. Lè a rive pou nou jete nou e n ap di anpil moun mèsi ki te branche, anpil moun ki sou live lan mèsi e kèlkeswa kote w t ap tande nou, nou di w mèsi, nou salye Bouzoul, nou salye Guy, nou salye Jean Marie Barreau, Ti Marie Nadieu, nou salye Jean Marie, nou salye Marie André, Stéphanie, nou salye Gladys Michel, sister mwen, tout moun ki branche, kèlkeswa kote w ye a, nou salye w. Mèsi tout moun, rete la, swiv rès pwogramasyon Komedi FM. Bon dimanch. Bon dimanch. Ala bagay ki bèl lè yon nonm longue pwochen w ki renmen w anpil e ou menm ou byen renmen l. Se san difikilte tout sa w mande l ou twouve l. Ti sigarèt yo ou jwenn sa ri pou lè. Lè sa w santi w fyè tout afè li se pou ou. Lè w genyen ti anwi. Happy birthday Philippe Saint Juste. Ou an reta wi frè m. Bòn fèt. Paske w konnen l pa trayi w. Paran te mèt pa vle ou gen dwa pa okipe yo. Yo te mèt babiye, yo te mèt fè vye koze. Monchè w vle w wo, yo pap ka devye l, ou deja gate l. Pa gen bon ti prensip, se lanmò sèl ki kap separe nou.